Medam, mesye, bonswa, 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 une fois de plus, byenvni sou chanèl Moun Afè Bon TV. Ebyen, nan moman n ap pale la, medam, mesye, ebyen, lame Dayiti ansanm avèk lapolis debake nan Matisan e anpil, anpil kout zam ap tire, nou konnen ki gen entèvansyon. Nou pral antre an Ayiti touswit paske enfo apèn tonbe. E Anderson, frè pa m, bonswa, kòman w ye? Bonswa Jimmy, bonswa Leonel, bonswa ak tout moun ki konekte ak chanèl Moun Afè Bon TV a. Nou kontan rantre lakay yo e nan lè sa, nan lide e pou nou pote pou yo e bon jan enfòmasyon nan sa ki gen a wè avèk koze pa bò lakay ensi e avèk dosye e nan peyi lòt bò dlo. Yon lòt fwa, n ap di bonswa tout moun, bonswa Jimmy, bonswa Leonel. An nou pati Anderson, paske popilasyon ta renmen konn kisa k ap pase la. Nou konnen ke lame Dayiti, ebyen li deplwaye nan moman n ap pale kounya la. Bon, n ap rantre avèk enfòmasyon yo, Jimmy, nan kad batay k ap mennen bò kote otorite konpetan yo. E nou te wè jodi a tou, nan yon rankont ki ta fèt nan lokal ministè jistis ak sekirite piblik la, nou te remake prezidan CSPN nan, prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, e nou te remake tou DG lapolis lan, Léon Charles, kote gen gwo dispozisyon ki pran nan kad CSPN sa, prezidan Jovenel li menm, li t ap prezide, e dispozisyon sa yo te pran nan lide pou konbat koze ensekirite a anndan peyi a, e sitou pou konbat fleo kidnaping sa ki pa sispann vale teren chak jou ki jou. E nou menm, nou kapab konstate, apre anpil enfòmasyon e nou rive jwenn tou enfòmasyon sa yo e ta fè kwè ke anpil moun e yo ta kidnape se Gran Ravin ak Vilaj de Dye yo ta ale ansanm avè yo e yon egzanp e ki trè klè e kote e nou te wè nan jou e pase yo pou pi piti 2 aktè e dominiken akonpanye avèk yon ayisyen ki ta rive kidnape e pa bandi e nan e Gran Ravin alò e pou jodi a la aprè CSPN sa aprè rankont e prezidan Jovenel Moïse avèk minis jistis ak sekirite piblik lan, ensi ke DG lapolis epi premye minis lan, e nou wè kèk minit aprè, otorite konpetan yo, otorite polisyè mete avèk fòs lame Dayiti, yo ta debake nan twazyèm sikonskripsyon an pou yo ta al mete separatè, separatè sa yo, nou te wè nan mwa dènye yo, avan menm Vilaj de Dye avèk Gran Ravin te rive antre nan estrikti sa ki batize G9 an fanmi ak alye a, nou te wè gen separatè, e sa ki te anpeche avèk mesye Vilaj de Dye yo te vin opere nan nivo Pòtay, nan nivo Bisantenè, e pou ale jiska Matisan. Alò, lè ajan polisye sa yo akonpanye 2 sòlda lame Dayiti yo rive nan zòn Matisan pou yo al mete separatè, e sa ki ta mete yon sitiyasyon latwoublay kote zòn sa e sikilasyon an te konplètman enpratikab e kote te gen anpil detonasyon e nan nivo Pòtay e Bisantenè, katriyèm ak senkyèm avni, epi nan nivo Matisan 7 e moun k ap soti nan santrevil lan e pou ale Kafou, te gen gran difikilte e pou yo ale akoz echanj tir ki ta genyen ant lapolis, sòlda FADH yo avèk bandi k ap opere nan twazyèm sikonskripsyon yo, e li te parèy tou pou moun k ap soti Kafou e pou rantre zòn Pòtay Leyogàn. Alò, moun sa yo, yo te gen gran difikilte pou yo ta travèse. Alò, nou kapab di pou moman an la, gen anpil detonasyon nan zòn sa yo, paske lapolis la, li detèmine, e sòlda lame Dayiti yo, yo detèmine tou, yon fason pou kapab fè echèk avèk mesye sa yo, epi pou kontrekare koze kidnaping nan. E nou te wè kòman sa te ye lè te gen Nou gen yon ekstrè, nou gen yon ekstrè la, e m panse ke nou kapab pèmèt popilasyon an tande l, Anderson, kenbe liy nan. Nou gen yon ekstrè, an nou tande alenstan menm, e mesye dam, kòman sa ap pase kounye a la. Avèk yon sèten senatè. Ok, nan eskize nou, vwala. Ou tande bal kòkòt? Al veye mari a. Vwala, vwala, e bon, evidaman nou pap kite l pi lontan paske pou evite, paske m konnen son an gentan rive reveye plizyè nan nou menm. Men Anderson, se pa de kout bal k ap tire la. Bon, e Jimmy, e pou moman an la, e nou kapab di, e zòn sa, e sikilasyon an, li e konplètman enpratikab, lakoz anpil detonasyon e ki ta genyen, paske e bandi e k ap opere nan twazyèm e sikonskripsyon an, e vle fè echèk avèk lapolis, pa vle sòlda e lame Dayiti yo avèk lapolis mete separatè, paske lè gen separatè, mesye sa yo pa gen boulva e devan yo, yo pa ka mache, pase avèk machin yo nenpòt jan e pou yo ale fè kidnaping. Alò, e mesye sa yo e yo menm, yo pa aksepte mete separatè sa yo e nan wout lan, e sa ki ta leve e tout plim e sou do yo e ki ta lakoz gen echanj tir avèk e lapolis epi e bandi e sila yo. Se apeprè ki kote sa ap pase egzakteman, Anderson, pou moun ki ap tande nou la? Bon, e nou kapab di e nivo e Pòtay Leyogàn, Bisantenè, e katriyèm ak senkyèm avni e Bòlòs, e nivo Matisan 7, e se nan e paraj sa yo e ki gen detonasyon sa yo, e se nan zòn sa yo e menm e bandi sa yo, yo menm yo e soulve kont e desizyon e ki ta pran bò kote otorite e ki pi konpetan yo, yon fason pou konbat e fenomèn ensekirite a e nan twazyèm sikonskripsyon e Pòtoprens lan. Pou lenstan, èske nou konnen èske gen moun ki blese? Èske gen moun ki mouri? Èske nou gen enfo sa ou nou poko gen yo? Bon, e Jimmy, e daprè e korespondan nou e ki e nan e Matisan e ki nan Fontamara e non lwen e de Matisan e 7, li fè nou konnen jiska mentenan e yo pa e konnen e si gen moun e ki blese ou di mwens e si gen e pèt an vi an vi imèn, men sèlman e sa li kapab di, e sitiyasyon sa e ta lakoz e zòn nan li enpratikab, men li pa gen twò, li poko gen twò gran detay e pou kounya, si ta gen moun e ki blese e pa bal e bandi sa yo ou di mwens e lapolis, alò e lè nou di ou di mwens e lapolis, lapolis pa pral tire e sou popilasyon an pa fòs eksprè, nou konnen nan kad afwontman avèk e sivil ame sa yo e zòn sa e li menm tou se yon zòn e ki kouvri e 5 e depatman e nan peyi a, alò e gen dwa gen moun ki t ap pase e nan moman an, gen domaj e kolatero, men pou kounya e Jimmy pa gen okenn bilan e ki prezante devan nou ki ta fè kwè e gen moun ki ta blese ou di mwens e ki ta mouri, men sèlman e zòn nan li konplètman enpratikab e pou moman e n ap pale a. Wi, e n ap avanse, n ap avanse, men jisteman nou aprann ke gen yon sòlda e Barbecue ke lapolis mete anba kòd e Lano. Anderson, eskize m. Bon, e Jimmy, e pou n rantre avèk enfòmasyon sa, n ap toujou rete e nan dosye sekirite e peyi a, e nan fen aprèmidi an la, e menm jan enfòmasyon e te rive e jwenn nou, yon e sitwayen e ki bay tèt li non e Zambo, e alò e sitwayen sa e li menm li ta rive jwenn arestasyon la pa otorite e polisyè yo e nan fen aprèmidi a, e daprè enfòmasyon e ki rive jwenn nou, e Zambo, li se alafwa e sòlda e Barbecue, pou n pa di e sòlda G9, epi an menm tan e li se e chofè moto e Barbecue. Alò e n ap e fè konnen Jimmy e nan kad batay e DG Léon Charles ap mennen e pou konbat e fenomèn ensekirite sa, e yon sòlda e Barbecue ou di mwens yon chofè e moto e ki konn pote e chèf e pwisan e chèf gang e G9 an fanmi e ak alye a ta anba men lapolis e pou moman e n ap pale la e enfòmasyon e te vle fè kwè ke e li te e efektivman e nan direksyon e depatmantal Lwès la, n ap pale de e DDO e ki twouve l e sou e Chan de Mars lan e aprè e gen e swit e ki t ap fèt yon fason e pou kapab e transfere zanmi an e DCPJ e pou l t al reponn kesyon e men e malgre sa tou e Jimmy e fò e daprè e sous e nou ka kapab e fè konfyans gen anpil e presyon e ki t ap fèt e sou polisye anndan DDO yo pou yo ta relache Zambo e yo ta e fè konnen e ki se chofè moto epi e sòlda e G9 an fanmi ak alye. Wi, n ap avanse, n ap avanse. N ap rantre avèk lòt enfòmasyon e Jimmy nan vandredi e ki te 26 e fevriye e 2021 an, tout moun te wè kòman sitiyasyon an e te ye nan prizon e sivil Kwadèboukè a kote gen yon evazyon e ki te fèt plizyè endividi e plizyè detni e ta rive e chape poul yo. Konsa tou e lapolis ta poze e lapat sou anpil lòt e genyen tou e ki ta e pèdi lavi yo. Alò e e n ap fè konnen e lachas e nan e ki lanse kont e mesye e sa yo ki ta sove kite prizon sivil e Kwadèboukè a pou e jodi a la e lapolis e nan Gonayiv pa lwen e kafou e Lexus e ta poze lapat e sou yon sèten de Cherilus Odène alyas Orilus e li te anviwon e midi e kote lapolis e ta poze lapat e sou e zanmi sa e enfòmasyon e ta fè kwè e Cherilus Odène e fè pati e prizonye ki ta e evade e nan prizon e sivil e Kwadèboukè a e nan dat vandredi e 26 e fevriye pase a. Wi, trè byen. Bon travay. N ap avanse. N ap avanse avèk lòt enfòmasyon, Jimmy, toujou e dosye e sekirite, nou wè se arestasyon sou arestasyon e k ap fèt e nou konnen e lapolis e li menm li detèmine e prezidan e repiblik la e li menm li bay enstriksyon fòmèl avèk e chèf e lapolis la yon fason e pou kontinye e kwape bandi pou popilasyon an kapab vakye avèk aktivite yo e san krent pou e jodi a la nou wè lapolis nan Miragwàn nan kolaborasyon avèk lapolis nan komin Ano mete anba kòd e samdi e ki sot e pase a la e prezime e bandi e ki rele e Ti Sèk ou Ti Chofè selon e komisè e Miragwàn nan Jean Ernest e Muscadin prezime e bandi sa e son nèg ke yap chache lontan pou enplikasyon l nan anpil move zak tankou e touye e boule e yon polisye nan zòn e Chalon e Miragwàn e komisè a te kontinye e pou l di e bandi sa se lakay ansyen e senatè Nenel Cassy nan Ano e li te kache. Alò e Jimmy, n ap avanse e toujou avèk enfòmasyon nan sa ki gen a wè avèk e dosye sekirite anndan peyi a e pou jodi a la e nou wè e komisè e gouvènman e jiridiksyon e Gonayiv lan, mèt e Sera e Gazius ak lapolis fenk arete e rive e poze lapat sou li sou Beyisans e Nobert e nan komin e Lestè aprè midi e lendi e premye mas e 2021 an, daprè enfòmasyon e nou rive rekeyi e bò kote komisè e gouvènman e Sera e Gazius e nan vil e Gonayiv, li fè konnen e Beyisans e Nobert se youn e nan pwisan e chèf gang e nan baz e Gran Grif e nan Savyen an, baz sa ki te gen yon moun e nan tèt li e defen e ansyen chèf gang e Odma e nou konnen Odma e se li menm e ki t ap e dirije e Savyen. Aprè e lanmò Odma, anpil arestasyon e ta fèt e arestasyon sa yo ap kontinye kote popilasyon e k ap viv nan ba e Latibonit lan ta mobilize yon fason e pou montre yo koupe fache e tout bon vre avèk e koze gang k ap teworize popilasyon an e nan ba e Latibonit. N ap avanse. N ap rantre avèk lòt enfòmasyon e Jimmy, byen bonè e maten an la, wout nasyonal nimewo 2 a e bloke e nan nivo e Maryani e sa ki ta alabaz e sitiyasyon sa, abitan e Maryani yo denonse kidnaping Jean Marc e Con e Destin e ki se pwopriyetè yon stasyon e sèvis e nan aprèmidi e dimanch e 28 fevriye a, selon e temwanyaj endividi e ki gen gwo e selon temwanyaj e nou rive jwenn endividi e ki gen gwo zam nan men yo e ki te gen sou yo inifòm e lapolis ki t ap sikile nan yon veyikil e de mak e Toyota Land e Cruiser ki imatrikile SE 01 E 915 ta e kidnape òm dafè a anndan menm antrepriz li e gen machin ki te plase an kwa e sou vwa e piblik lan e nan Maryani sa e ki te e paralize e totalman e sikilasyon antre sid kapital la e kote abitan sa yo e yo menm yo t ap fè vwa yo pase pou kontinye e denonse e fenomèn e kidnaping nan epi mande otorite e konpetan yo pou yo e travay e darachepye yon fason pou mete e bandi sa yo hors d'état de nuire pou popilasyon an ka vakye avèk aktivite l lib e libè. N ap avanse. N ap rantre avèk lòt enfòmasyon, Asosyasyon e Nasyonal Majistra Ayisyen, ANAMA, Asosyasyon e Pwofesyonèl, APM, Rezo e Nasyonal dè Majistra Ayisyen e RENAMA, avèk Asosyasyon e Jij e de Pè Ayisyen, AJIPA, anonse e y ap pouswiv avèk arè e travay yo te anonse e depi nan dat 15 fevriye e 2021 an nan e tout e jiridiksyon e repiblik lan. Desizyon sa ki ta e enpoze swit avèk refi e ki ta afiche pa pouvwa egzekitif lan e kote e ansanm e a majistra yo ta adrese e revandikasyon yo e kote e yo fè e asosyasyon majistra sa yo e nan yon nòt e yo mete deyò, yo salye e detèminasyon e majistra ki obsève arè e travay e sou tout etandi e teritwa e nasyonal lan e arè e travay sa e vize e pou pote avèk pouvwa egzekitif la elemantè eta de dwa e ki repoze sou e pouvwa e jidisyè endepandan an e nan sans sa e pou e kounye a la e nou kapab di e 18 e nan e 18 e jiridiksyon e ki e anndan e peyi Dayiti an e majistra sa yo, yo kanpe travay e nou te wè e se te le ka pou plizyè e komisè e gouvèneman e tou e nou e konnen sa fè e plis e pase e 2 lane depi aparèy e jidisyè la e li p ap fonksyone e vrèman e majistra sa yo e ki vin e fè arè e travay sa e sa a e ap e jwe sou e koze e detansyon e prevantiv andedan peyi a e nou wè akoz arè travay sa tou e plizyè. moun k ap viv nan popilasyon an ta lanse yon kri dalam nan zòrèy otorite konsène yo pou yo kapab regle ki pwoblèm yo ta genyen avèk pouvwa jidisyè la, yon fason pou moun yo genyen ki nan prizon kapab pase devan jij, e si pou yo kondane pou sa fèt, oudimwens si pou yo jwenn liberasyon yo, e pou sa tou, li menm li kapab fèt. Alò, nou kapab di popilasyon sivil la li deplore arè travay sa e majistra sa yo, yo menm yo ta pran nan 18 jiridiksyon peyi Dayiti. Vwala. E Anderson, nou pral wè si gen posibilite, mesye dam, nou pral pale avèk Bonhomme e ki gen kèk enfo de plis pa rapò a sa k ap pase la nan Matisan. Nou konnen gen anpil kout zam k ap tire, lapolis, e jisteman bandi sa yo pa aksepte pou mete separatè. Nou pral wè si gen posibilite pou nou ta jwenn Bonhomme tousuit, Anderson. An nou pouswiv, men an atandan ke nou pral fè apèl la. N ap avanse avèk lòt enfòmasyon, Jimmy, e daprè rezo nasyonal k ap defann dwa moun nan, e n ap pale de RNDDH, yo ta anonse yon rankont ant depatman deta ameriken avèk plizyè òganizasyon nan sosyete sivil sa, nan sosyete sivil la. Rankont sa ap gen pou l fèt nan dat mèkredi 3 mas 2021 pa vizyo konferans ant reprezantan depatman deta ameriken avèk dirijan òganizasyon sosyete sivil la epi defans dwa de lòm, pami yo Rezo nasyonal defans dè dwa imen, RNDDH. E diskisyon sa yo, yo pral chita notamman sou vyolasyon sistematik dwa moun e sitiyasyon enpinite ki renye nan peyi a e batay k ap mennen kont diktati. Rankont sa avèk wo responsab depatman deta ameriken yo pral pèmèt avèk reprezantan òganizasyon sosyete sivil ayisyèn nan pou yo mete aksan sou konpòteman prezidan Jovenel Moïse ki, daprè yo, kontinye okipe ilegalman palè nasyonal aprè manda li ta fini nan dat 7 fevriye pase a. E patisipan ayisyen yo nan rankont sa espere fè evolye pozisyon amerikèn sou kriz ayisyèn nan, sou kriz ayisyèn nan, don nouvèl administrasyon an. E pou fini, n ap fè konnen rankont sa l ap fè swit avèk yon lòt reyinyon k ap gen pou ki te dewoule nan dat vandredi 26 fevriye pase a ant 28 kongresman ameriken epi reprezantan Nou Pap Dòmi epi Biwo dè Dwa Imen ann Ayiti, BDHH, avèk RNDDH, l ap vize pou pouse kongresman yo fè presyon sou administrasyon Biden nan pou kapab desolidarize yo avèk prezidan Jovenel Moïse yo ta jije manda l fini nan dat 7 fevriye ki sot pase la. Pierre Esperance menm menm ki pwoblèm Pierre Esperance menm hein ki pwoblèm misye vrèman gon pwoblèm tout bon kounya la li pral rankontre depateman deta kòm dabitid li pral fon pakèt manti men lesansyèl nou wè tout sa yo se pale anpil sa vle di ke prezidan Jovenel e menm jan li kapab rankontre depateman deta ebyen M konnen souvan lè nou tande pale de depateman deta moun yo souvan ap panike men jan n ap di w lan ou pa bezwen okipe Pierre Esperance paske tout moun deja konn kiyès ki Pierre Esperance lan. N ap avanse e Anderson donk se mèkredi mèkredi Pierre Esperance ap rankontre e depateman deta kisa l pral di? Manti kòm dabitid li p ap janm di polisye sa yo k ap viktim polisye sa yo ke nèg e gen seri de fo jounalis ap lanse kout ka ap lanse kawotchou li p ap janm pale de bagay sa yo. M panse jisteman se fòk nou mete nou alèt mesye dam. Anderson an nou avanse e m pral pran bonòm e touswit. Ann avanse. N ap fè swit avèk lòt enfòmasyon. Nan dènye jou sa yo, peyi Etazini pa chome sou dosye Ayiti a, e nan sans sa, atravè plizyè tweet yo ta fè kote yo reyaji sou plizyè desizyon ki pran pa pouvwa an plas la e ki pa daprè yo menm ki pa konfòm avèk lalwa epi yo fè konn via anbasad amerikèn Pòtoprens la yo fè konnen yo preokipe pa sitiyasyon transparans fiskal an Ayiti e pou rezon sa yo ogmante y ap gen pou ogmante finansman anvè efò sosyete sivil la ki vize pou amelyore transparans epi konbat koripsyon an Ayiti, e daprè anbasad amerikèn, transparans fiskal la li esansyèl pou kapab diminye koripsyon. E se sa yo fè konnen pou jounen lendi premye mas 2021 an. E anbasad amerikèn sou kont Twitter li raple ke Etazini pa janm sispann soulinye enpòtans ògàn siprèm odit endepandan e otonòm pou garanti kredibilite e finans piblik ann Ayiti. E la yo pale de Kou Siperyè dè Kont ak Kontansye. Alò, Jimmy, nou wè avan menm anbasad peyi blan meriken yo ta pran desizyon sa pou panche sou koze koripsyon anndan peyi an. Nou wè yon moun tankou Boisguiné li menm ki anndan Kou Siperyè dè Kont ak Kontansye e kote nan yon nòt li ta mete deyò li fè konnen gen enfòmasyon ki rive jwenn li aprè konpayi telefonik Natcom ki ta sibvansyone yon moun tankou pwisan chèf gang Gravin nan Ti Lapli pou l kapab konstwi lopital sa anndan Gravin. Alò non Chesnel Pierre ki se direktè Ofis Nasyonal Asirans Vyeyès la, ONA, non pa l tou ta site kòm moun ki ta bay Ti Lapli lajan pou kapab konstwi lopital sa nan Gravin. Alò nan sans sa Kou Siperyè dè Kont li menm deside louvri yon ankèt pou wè si tout bon vre Chesnel Pierre ta gen pou wè avèk lajan sa yo fè konnen li bay avèk Ti Lapli pou l ka fini avèk konstriksyon lopital li an. Alò nou kapab di menm jan nou sot mansyone l talè a, se aprè nòt sa ki ta soti anbasad amerikèn nan Pòtoprens ta pozisyone l sou koze koripsyon anndan peyi Dayiti. Alò se sou nòt sa Jimmy, nou mete fen nan seri enfòmasyon yo e pou n ka fè plas avèk Bonhomme k ap ka ba nou plis detay konsènan sa k ap pase nan twazyèm sikonskripsyon an pou moman an la. Alò n ap di babay a tout moun e rete konekte pou rès pwogramasyon yo. Vwala, mèsi anpil Anderson, mèsi anpil. Vwala, nou pral eseye wè si nou kapab pran Bonhomme touswit, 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 mesye dam, paske pou nou konnen kisa k ap pase avèk kesyon ensekirite an. Nou konnen ke jisteman bandi sa yo pa aksepte pou ke lapolis mete separatè. E Bonhomme Enèji, Bonhomme Enèji, kòman w ye? Ya, m ap salye tout moun, tout staff teknik Moun Afè Bon TV a, epi m ap salye entènot yo, epi ekip k ap sèvi nan dyaspora, k ap ede kominote a, epi Anderson, m ap salye Anderson, m ap salye Jimmy, epi Lanòl, Lanòl, m pa te Lanòl kèk jou la, Jimmy. Bon, ok. Se ke maten an la, prezidan repiblik la te gen yon konsèy, te gen yon reyinyon trè, trè sere la o nivo de ministè lajistis. CSPJ a te reyini, nan ministè lajistis, e menm yè tou yo te reyini tou yè swa, o nivo de primati nan rezidans premye minis la. Men jodi a prezidan desann, li met pye l atè, desann o nivo de ministè lajistis pou ke yo jwenn yon solisyon avèk denouman kriz la. Men sof ke gen de ti bagay, gen de ti bagay k ap pale la, tout moun oblije kòmsi branche pou y ap swiv kisa k ap pase dan la repiblik. Pa bliye ke jodi a la, Mackenson Océan pote, ki te patisipe nan emisyon Maten Deba, fè konnen se yon senatè ki nan depatman Sant, ke polisye a detache avèk li. N ap pale de Gracia Delva? Non, pa Gracia Delva. Polisye ke yo entèsepte o nivo de Machan Desalin ki te bay rapò, ki te di te gen 2 mesye avèk fi ki t ap pouswiv li a, epi arete ki t ap kondwi defen Anèl, defen Anèl Joseph. Li, bon, daprè enfòmasyon Mackenson, daprè presizyon Mackenson pote, se yon senatè nan depatman Sant. Se yon senatè nan depatman Sant ki jiskaprezan, ki senatè, ki o pouvwa, ke li atache nan kò de sekirite li, ki t ap kondwi Anèl, defen Anèl. E lapolis li de Lestè avèk popilasyon mete yo sou 2 pye militè yo kote ke yap mare vakabon. Wap gade gen de bagay m te poste ba ou jodi a, wap wè gen nèg yo pran yo pran menm yo menm arive pran chofè ki te ap kondwi pou Odma, defen Odma. Epi jodi a tou nan Gonayiv, lapolis entèsepte youn nan bandi ki te sove o nivo de prizon Kwadèboukè a, yo entèsepte yo arete l, yo stope l o nivo de Gonayiv, yo arete misye. Misye nan komisarya Gonayiv pou le moman yap tande li, annatandan yo defere l bay dcpj pou swit nesesè. Men aktyèlman la a, pwoblèm ki poze yo bat lavil la la a, sa nou rele bat lavil la di o nivo de premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm avni, senkyèm avni Bòlòs. Lapolis la mete separatè toujou epi bandi ki nan zòn nan kounye a oblije replike avèk lapolis. Men m pa konn ki sa k pase, m pa konn si gen mò dòm oubyen blese pa bal. Sa di ke n ap eseye fè kontak avèk moun ki nan zòn nan, bon nou poko ka jwenn yo. pa rapò, ou konnen tout moun te oblije te antre nan kok yo, tout moun oblije al kache. Men de tout fason, a nenpòt ki moman, depi n ta gen enfo, n ap fè bò ti pi okouran de sa k ap pase lòt bò a. Men daprè enfòmasyon m genyen, gen 3 bandi ke, 3 sòlda, ansyen sòlda, 3 sòlda, ansyen kòmandan Anel Joseph ke, ki t ap kriye de mò kòmandan yo a, jeneral la, e ke Izo ta rive fizye. Ok, ok, an nou pa al two vit. Sa vle di ke gen 3 sòlda Anel Joseph ke Izo apèn touye la, se sa? Wi, e se daprè enfòmasyon gen, se 3 sòlda ki fè pati de ganizon Anel, jeneral Anel Joseph, ki t ap kriye lanmò jeneral la, epi Izo fizye yo. Tèt chaje, tèt chaje. Waw! Antouka, mèsi anpil bonòm, sa vle di ke an tou moman ke depi gen chanjman fè nou sin pou nou konnen egzakteman. Wi, wi. Vwala, mèsi anpil frè pa m. Ok, pa gen pwoblèm. Vwala, ebyen se sa, ebyen se sa ke n ap tande la mesye dam, kesyon ensekirite an. Bandi yo pa aksepte pou ke otorite yo mete separatè. Yo konn ki enpak sa genyen sou yo, ebyen se rezon sa ki fè ke nou n ap tande tout kout zam yo. Lè w tande kout zam, ou pa gen chwa e abrite w. E nou espere ke kesyon Gran Ravin, tout kote ki gen bandi sa yo, m panse fòk nou fini avèk sa paske sa se yon pwoblèm e terib. N ap salye e Lanol, Lanol frè pa m kòman w ye? Bonswa Dimy, bonswa Anderson, bonswa Bonhomme, nou salye w Bonhomme e nou salye tout oditè, tout moun Afè Bon TV, nou di bonjour, bonswa, bonjour egalman. E depandaman ki lè, ki kote non sèlman n ap tande nan moman sa, e n ap pral gen pou nou swiv e edisyon de enfòmasyon sa. Efektivman n ap pouswiv avèk enfòmasyon yo, ebyen e nou konnen nan kad jisteman nan moman ke n ap pale la, ebyen e estrateji ebyen lapolis pran e lame Dayiti nan moman ke n ap pale la, ebyen gen prezans lame Dayiti, ebyen nou apèn enfòme la sur les lieux e nan moman ke n ap pale la, ebyen gen lame Dayiti, ebyen gen lapolis plizyè inite espesyalize ki efektivman anvayi antre vilaj la. E non sèlman yo anvayi antre vilaj la, genyen jisteman e plizyè, ebyen, e nou kab di dizèn separatè ke yo vin kontinye, ebyen, barikade mesye vilaj yo, e gon seri de ri, riyèl ki pa t ko barikade, ki te kèk ti kote pou pyeton pase, pou moto pase, ebyen, finalman, e lapolis debake avèk yon seri de rès separatè pou yo vin mete, men genyen mesye vilaj yo, nou konnen estrateji sa kiyès ki te ba li, se te ansyen minis jistis la, Lucmane Delille, nou sonje dènyèman li te pale sou dosye sa, ebyen efektivman, e aktyèl minis jistis la Rockfeller Vincent, ebyen li pran poul sa, ebyen de Lucmane Delille, ebyen yo jisteman e desann nan vilaj la la, ebyen non sèlman nan vilaj, gen zòn e jisteman a pwoksimite de riyèl Kòk Dò, egzakteman tou pre ebyen katriyèm, senkyèm avni, epi gen zòn bò Sent Bènadèt egalman, ebyen lapolis anvayi avèk separatè, ebyen yo sèlman kite ang jisteman anfas Sent Bènadèt la pou machin kapab sèlman pase zòn kote pou yo al soti premyè avni, men nan moman ke n ap pale la, zòn Bisantnè, zòn bò teyat, yo konplètman koud ebyen avèk separatè, ebyen men pandan ke lapolis vin mete separatè la, mesye lame yo, gen mesye Izo la ki reponn, ki reponn de fason òklò, mesye yo reponn lapolis, e jiskaprezan la, ta sanble ebyen minisyon yo, yo voye chèche ranfò bò kote ti mesye Gran Ravin yo, byen ke nou konnen ti mesye Gran Ravin yo se konfrè, se yo toujou vin bay ranfò a ti mesye vilaj la, m pale a Izo, Ti Lapli vin bay ranfò a Izo, donk minisyon menm, se minisyon, se anwo k voye minisyon ba yo, men jisteman, epi genyen tou nou te deja di l, genyen zòn jis Maryani Bòdlo ki konplètman barikade, ebyen yon seri de moun, m kapab di nan popilasyon sivil la ki barikade zòn sa a pa rapò an siy de pwotestasyon avèk pwopriyetè ebyen ponp gazolin Bonjou ke yo te kidnape, yo anlve l la, men jiskaprezan yo poko libere l, se negosyasyon ki ap fèt. Men efektivman jan ke nou sot di l la la, ebyen nan moman ke n ap pale la, lapolis anvayi twazyèm sikonskripsyon an, e gen de mouvman de mizantren k ap fèt, èske yo pral pwogrese pou yo ta antre Gran Ravin, men n ap swiv èske sa ap arive fèt, men nou konnen Gran Ravin li menm li se yon zòn ki pa fasil, men nou wè efektivman lapolis debake. Alò e nou wè ankò e pou n kapab kite enfòmasyon sa, nou wè gen Youri Latortue, nou pral pale de Youri Latortue e Magalie Habitant egalman, ebyen nou konnen Youri Latortue, e gen moun ki di Youri Latortue lave men l, Youri Latortue bay tout verite. Non, Youri Latortue, men li menm, kisa ke l fè? Pandan ke Youri Latortue ap chèche, ebyen pou l ta clean tèt li nan dosye kòripsyon an, ebyen li nwaye tout lòt senatè, non sèlman ki nan chanm nan aktyèlman la, e osi ki te nan chanm nan. Pandan ke Youri Latortue di, se tout senatè yo nèt ki gen pwòch yo, sa vle di manman yo, frè yo, sè yo, ki responsab la kòb, lajan biwo sena anba. Youri Latortue fè konnen, yo mèt al mennen ankèt sou tout senatè ki anba, y ap jwenn efektivman se pwòch yo, fanmi yo, ti boubout yo ki responsab jere lajan biwo a anba. Donk kisa Youri Latortue al dèyè fè? Pandan ke Youri Latortue al eseye lave men l, ebyen li sal tout rès mesye yo. Donk li di konsa ke yo mèt al ankete y ap jwenn tout senatè k anba a nèt, e kit ansyen senatè e aktyèl senatè, tout nèt, se laj, se pwòch yo bay jere lajan sena. Donk, se pou vous dire ke pandan Youri Latortue ap eseye lave men l, l ap eseye pwòpte tèt, clean tèt li, ebyen li sal tout rès senatè yo. Ebyen, lajistis men dosye, lajistis a laksyon. Ebyen, nan kad dosye Youri la, gen moun ki pa konprann ki di konsa ke Youri Latortue li menm li bay tout verite. Non! Youri Latortue pa bay verite, men Youri Latortue, li mete yon seri de sekrè deyò ke anpil moun pa t konnen. Ki prensip nan leta ki di depi yon moun senatè fòk se pwòch ou, ti boubout ou, grann ou, manman ou, menm si li te gen 100 tan pou bay jere lajan sena a. Alòske yon seri de moun nan popilasyon sivil la, w ap wè lòske moun sa yo yo kandida, y ap, e menm pandan yo chèf tou, y ap fè manifestasyon pou yo, rele viv oubyen al fè, lè lajistis konvoke yo, y ap al rele viv e se pèsekisyon politik, alòske w ap wè kiyès moun yo mete, kontrèman a moun sa yo rele militan ki toujou ap goumen pou soutni e mesye yo pandan yo chèf, w ap wè kiyès yo mete, se ti boubout yo, ti zanmi yo. Donk se pou w di ke sa k rele militan an, pa gen bagay, pa gen okenn politik dentegrasyon pou moun ki rele militan yo. M swete ke sèt fwa si y a pran nòt. Ebyen nou wè ankò nan kad dosye Magalie Habitant, mwen tande anpil pawòl anpil ap fèt sou dosye Magalie Habitant. Oditè toujou nan fè bon ti, m ap poze yon ti presizyon pou nou. E Magalie Habitant, se vre gen yon seri de bagay nou menm nou pa ka jisteman di la, ke de bagay ki pa rann piblik, nou pa kab konnen yo. Men sepandan n ap di yon sèl bagay. Gon sèten moun bò kote sektè opozisyon an ki pran dosye Magalie Habitant pou fè chwal batè. Sa vle di piske Magalie Habitant ta gen lyen avèk de moun ki nan pouvwa a, sa vle di yo tou di w Magalie Habitant responsab dosye kidnapin, Magalie Habitant se prèv ki moutre ke pouvwa a nan kidnapin. Lwen de la, sa ke m ap di, se mesye kidnapè, lè yo kidnape yon moun, yo toujou, lè yo an negosyasyon avèk fanmi moun nan, yo toujou konn di yo pral lage, lè yo pral libere moun, yo konn di yo pral lage l tèl kote, oubyen yo fè yon jan, yo kominike avèk moun, yo di yo pral lage l. Men, nan kad dosye Magalie Habitant, pa t genyen jisteman negosyasyon swa bò kote fanmi, bò kote Leta, men gen de bagay nou wè la opozisyon an itilize pou yo di sa vle di pouvwa a nan kidnapin. Nou menm nou pa ka di wi ni non, ni wi yo nan kidnapin, men sepandan se batay politik k ap fèt, paske depi w tande mesye opozisyon pran yon dosye, yo ap fè l tounen de dosye pou yo akize moun, ebyen nou menm tou fò n gade tout sanfwa nou, paske ni moun k ap di Magalie Habitant li patisipe nan, li konplis nan kidnapin, yo pa gen prèv de sa y ap di a, se sa ke m panse. Donk gade m swete ke tout moun gade sanfwa yo, ke ankèt kontinye mennen pou ke yo revele si ta gen konplisite bò kote de moun ki ta fè pati pouvwa a, ke lajistis fè travay li, se sa ke nou kapab di. E m panse ke nan dosye sa a, m panse ke tout moun sipoze gade sanfwa yo pou pa fè fuit an avan pa rapò e sa m ap di pou m fini nan dosye sa a, nou te rann nou sou sur les lieux, ebyen dosye sa a mwen m te kapab di se pwolongasyon de rès fim nan paske tout moun te wè jan mesye yo t ap bwè ti gwòg yo, t ap bwè ti byè yo, ti Guinness yo, yo t ap benyen, yo t ap bwè kòb yo, pandan se yo t ap voye mesaj bay peyi yo, tout moun te wè, ebyen lè yo kidnape yon moun se toujou bat e yo ap masakre moun yo, yo bande figi yo, m panse ke nou kapab fè yon analiz, èske nou wè mesye sa yo sanble avèk de moun vrèman yo te kidnape? Se sa ke m kapab di kòm kòmantè. Konnen ke jisteman e ou te jisteman e gen plizyè separatè, men ou menm ou te wè yo, ou te wè separatè sa yo e sou ki ang egzakteman? Wi, y a, y a, y a kèlke, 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 pou n pa di kèlke minit, kèlke zè de sela, nou te rann nou sur les lieux, e nan espas antre vilaj la, nou te wè efektivman zòn, ebyen, bò Achiv Nasyonal, moun ki konn anba a byen, lè w apèn kite palman an, zòn bò Achiv Nasyonal, yo barikade konplètman, menm moto pa ka pase, e nou wè zòn ri Joseph Janvier, te gen bò edh, bò santral edh la anba a, te gen yon ti espas yo te kite pou kamyonèt pase, men nan moman n ap pale la, lapolis avèk lame, plizyè inite espesyalize nan lapolis la, debake vin rebouche tout ti ang ki te rete yo. Donk deja la, nan moman n ap pale la, Vilaj de Dye li bloke, li barikade plis ke avan. Li bloke plis ke jan l te bloke oparavan. E tout ang yo bloke nèt, men mesye otorite polisyè yo fè sa, se yon siy, ebyen, se yon estrateji pou kapab evite ti mesye yo. Ebyen, nou konnen dèfwa mesye yo konn fè yon seri de kou, e se nan nwit yo konn antre avèk yo, daprè sa kèk moun temwanye, men yo bloke la, tout ang nèt, e yon moun k ap sot Vilaj de Dye, li pa gen okenn fason ke l ka fè pou l sòti, e ni sou zòn, ni sou lanmè a tou, genyen, nou wè, nou idantifye jisteman yon bakòp, Boyd, ki jisteman, ki rete stab a pwoksimite zòn, zòn anfas achiv, ki bò lanmè a, e nou wè yon bakòp Boyd ki la, y ap kontwole sa ke nou te wè, e nou wè tou egalman zòn a pwoksimite de bò Sent Bènadèt, gen plizyè inite espesyalize ki pozisyone teyat, ebyen polisye ye, y ap kontwole, men ta sanble mesye. N ap raple w nan moman ke n ap pale la, Izo li menm li anndan e avèk tout twoup li, e ankò mesye yo repran pozisyon ankò, e nou pa kapab di w ebyen kisa k pral pase dans les heures qui viennent, men sepandan polis ki Liy nan ap koupe, liy nan ap koupe. La, mesye Izo tou ki anba, k ap riposte, e riposte, y ap riposte fas a lapolis. Moman ke n ap pale la, se sa ke nou sot verifye, e pandan ke n ap pale la, donk sa vle di sitiyasyon an ki konplike ankò yon fwa, e nan espas, pou n pa di twazyèm, tout twazyèm sikonskripsyon an, presizeman nan Vilaj de Dye. Se sa ke nou sot wè la. Vwala, kenbe liy nan, e Lanol. Gen anpil moun ki ap ekri nou la, gen anpil moun ki ap ekri nou. E mesye dam, moun yo mande nou kote e Joseph Mécène jiska mentnan. Nou konn tande fame fraz sa, ou wè Charly? Ebyen se menm bagay la anpil moun ap mande, kote Joseph Mécène? Lè yo mande pou Joseph Mécène, se paske yo tèlman konnen André Michel se yon rat. Yo bezwen konnen èske se pa touye mesye sa yo touye malere an, paske li pa ka ret konsa l disparèt moun pa wè l. Hein, nou pa tande l. Sensèman antan Ayisyen, m panse ke fòk ta gen yon bagay ki fèt pou nou ta konn omwen pran nouvèl li. E mwen gen yon videyo la ke yo apèn voye pou nou, e nou pral tande l pa la swit, e nou pral konkli paske sensèman nou p ap rete lontan mesye dam, paske jodi a la nou dwe pran responsablite nou. Vwala, an nou gade sa a lenstan menm. Ok. Nou wè son an poko sòti, talè. M wè w lage yon tèks de Mèt Chesnel Pierre. Paske se pa yon moun ki pral gen tan pou l al okipe w, paske se yon voryen w ye. Men, bagay. Pou ki rezon nou fon politik lè n bezwen detwi moun, lè n bezwen kras tou nan men moun nou pa konn kòman pou nou fè, se choute nou choute sou li. Giovanni Michel m ap pale avè w klè, se paske m wè w lage yon tèks de Mèt Chesnel Pierre, paske se pa yon moun ki pral gen tan pou l al okipe w, paske se yon voryen w ye. Men, Mèt Chesnel gen moun ki pou reponn pou li. Se yon sitwayen pezib e ki kite Gonayiv k al Pòtoprens, k al bay peyi a yon sèvis. Defini. Bon, nou p ap pèdi tan nou nan kesyon Chesnel Pierre e nan konfli entèn, bagay sa yo pa enterese nou, mesye dam. Nou panse ke nou gen lòt dosye ki bokou plis enpòtan pou nou pale. E Lionel, e rele m nan lòt telefòn nan touswit Lionel, paske m pral eseye wè mesye dam si m te kapab rantre an kominikasyon avèk madam Yanick. E lè nou pale de Yanick, ebyen jisteman, e Yanick se te se youn nan moun ki te òganize Forum de la diaspora, nou wè kòman fowòm nan te bèl, kòman yo te byen reprezante nou. Ebyen, nou pral wè si gen posibilite pou nou ta pale avèk Yanick a lenstan menm, an atandan ke nou fon ti pale avèk Lanoul, tan pou nou fè tranzisyon an. N ap raple w ke jisteman lapolis, lame Dayiti, ebyen, yo sou beton an, anpil separatè ap mete, donk, evidaman, yo poko rantre de fason ofisyèl nan Gran Ravin, men nou tande, nou tande anpil, anpil, anpil kout bal, e mesye dam, n ap espere pa gen blese, men lesansyèl, e fòk nou fini avèk kesyon kidnaping nan ki ap sal imaj peyi an. M ap di moun yo silvouplè pa respè, pa rele pandan n ap bay enfo yo, e m toujou gon pwoblèm ak sa. Pa rele, pa rele, pa rele, lè pou w rele n ap ba w otorizasyon, n ap di w e se pou. Vwala. Lanoul, e nou pral konkli Lanoul, e ou te kòmanse pale de jisteman dosye Youri Latortue, dosye Gran Ravin, men kèlke segonn, an atandan ke nou rantre an kominikasyon avèk Yanick, frè pa m. Wi, n ap tande w. Wi, alò nou ap presize pou moun yo e konsènan e ansyen senatè depatman Latibonit la, asavwa Youri Latortue ki fon sòti krab la, kote li vin tante jisteman e lave men li, kote li vin e tante klin li nan dosye kòripsyon ke non l t ap site pa rapò a non manman l ke li te itilize, n ap raple yon ti granmoun ki nan twazyèm aj, yon ti granmoun ki pa ka menm mache menm, ebyen non l t ap site nan dosye kòb ke ki sòti pa rapò nan chèk ki fèt sou non manman Youri Latortue, men Youri Latortue ta fon sòti la kote ke li vin eseye klin tèt li nan dosye a. Men pandan ke Youri Latortue t ap eseye klin tèt li, non sèlman li fon sòti krab e li akize tout lòt senatè yo, li mete yon pakèt verite deyò la, m panse ke la dcpj, ULCC ankò yon fwa, gen travay nan men l, paske nou konnen mesye sa yo lòske yo kandida, yo toujou kandida sou non pèp, se pèp, pou pèp yo pral goumen, se pèp yo pral defann, se lavi pèp yo pral chanje, se kondisyonman de vi pèp yo pral chanje, e senatè, lè yon moun eli senatè ou la nan paleman an pou jisteman fè de pwopozisyon de lwa e pwodui tèks de lwa pou ke peyi a kapab jisteman byen mache. Men nou wè la, e nan kad e vàn kòripsyon sa ke non Youri Latortue site, ebyen Youri Latortue li jisteman mete verite deyò, kote ke l fè konprann se tout senatè yo nèt ki enplike ebyen nan kad kòb e kòb biwo sena ebyen se pwòch yo, se fanmi yo, se ti boubout yo ki toujou ap jere kòb sa, epi lè y ap jere kòb sa, ebyen yo bay a anplwaye sena a, anplwaye sena yo, ebyen yon ti bagay ladan l. Donk se sa ke l fè konprann. Men, m panse ke ULCC ankò yon fwa, ICREF, pral kapab sezi de dosye sa yo, kote yo ta sipoze ankete sou tout senatè anba yo, non sèlman senatè ki anba yo, senatè ki pase, byen ke li di se tout senatè yo nèt, men nou pa rete kwè se ta tout senatè, m panse ke se t ap yon gwo dram pou la repiblik, e m panse ke jiska prezan, Youri Latortue, nou di w deja, ki eseye vin defann tèt li, men Youri Latortue li menm, li non sèlman li sal tout senatè anba a, e osi li mete anpil verite deyò, sa vle, e dans les heures qui viennent, donk ULCC, ICREF, yo gen dosye nan men yo, kote yo kapab ankete sou tout senatè ki anba a, donk sa vle di se yon vann de kòripsyon mesye yo fòme anba a, pou ke yo pran lajan pèp la, souse lajan pèp la, alòske gen yon seri de moun ki pa konprann anyen nan anyen, chak jou ki nan lari a, ebyen k ap di, e k ap manifeste an favè de senatè, e k ap mande jisteman, w ap wè Youri Latortue ki te avèk prezidan Jovenel, ki te menm asiste lè prezidan Jovenel t ap prete sèman, prezidan Jovenel te di konsa ke dènye jou manda jiska 7 fevriye 2022, Youri Latortue t ap bat bravo, alòske kounye a Youri Latortue se youn nan moun k ap di manda prezidan Jovenel fini 7 fevriye 2021. Donk sa vle di, verite a pran lari, tout senatè ki anba yo, yo enplike nan kòripsyon, lajan pèp la, lajan sena a, ebyen yo bay ti boubout yo, ti zanmi yo sere l, si nou kwè daprè enfòmasyon Youri Latortue fenk sot bay la, ebyen nou panse ke ULCC ankò yon fwa, ICREF, nou gen dosye nan men nou. Se sa ke n ap di pou n fini. Bon, sanble-t-il, medam, mesye, nou t ap eseye wè. Ok, n ap wè si te, paske si, n ap wè si nou kapab rantre an kominikasyon avèk madam Yanick a lenstan menm. Bon, gen yon chans ke nou jwenn li. E bon, ou konnen Ayiti. Ah, bon. Ok, tann mwen la la. Non, sinon nou pral louvri liy yo, paske m konn se sa moun yo ap tann. E vwala. Ah, ok, bon, vwala. Mèsi, Lionel, mèsi anpil, nou, mèsi anpil, frè pa m. Ok, mèsi anpil. Vwala, nou pral fè yon ti pale avèk madam Yanick ki deja sou liy nan la aktyèlman. N ap salye madam Yanick Matin. Bonjou, bonjou madam Yanick, kòman w ye? Pa pli mal Jimmy, pa pli mal, se Yanick Martin. Wi, wi. Ok, nou Ayiti. Wi, wi. E m ap salye tout moun sou Afè Bon TV. E m ap remèsye ou ke ou rele nou aswè a ankò. Wi, wi, egzakteman. Paske ou konnen ke ou menm, gen seri de bagay lè nou bezwen konnen, nou oblije pase pa ou paske jisteman, nan kad, ou se youn nan moun ki ap batay pou kesyon dyaspora, e n ap felisite ou menm ak tout ekip la. Men jiska mentnan, èske nou gen chanjman, èske nou gen evolisyon pa rapò a pwochen batay ke nou pral fè la byento? Bon, de tout fason, ou konnen batay nou, n ap travay pou e referandòm nan, ok, ke pou dyaspora, ok, k ap vrèman entegre nan nouvèl konstitisyon an. E Jimmy, si w pèmèt mwen, m ap tou remèsye e kominote kanadyèn nan m wè ki te sòti, yo te brave lanèj pou yo te di vivan referandòm nan, pou yo te mande pou referandòm nan fèt, pase, paske se yon gwo batay, ok, l ap yon gwo plis pou nou dyaspora. Sa pwouve nou, ok, sa ke kominote kanadyèn nan fè a pou nou, sa pwouve nou ke Ayiti p ap peri, Ayiti gen moun k ap panse pou li, Ayiti gen pitit li k lòt bò dlo ki vle vin lakay yo. Sa vle di tou ke nou gen moun nan peyi a, se pa sèlman ti gwoup opozisyon k ap fè sa yo vle, yo panse ke se pou yo peyi a, pou yo peyi a ye. Sa pwouve nou ke Ayiti p ap peri, sa pwouve nou ke gen espwa, e se sa ke nou menm k ap fè nou batay anpil, paske nou konnen Ayiti gen pou l chanje, pou nou konnen, pou nou gen yon meyè peyi, yon meyè vi pou pèp ayisyen an k ap pase mizè depi 217 an. Li lè li tan. M ap di, m ap se yon gran mèsi ankò pou lòt konpatriyòt la, ok, Bosta, Bosta, yes, Bosta, ok, ki te pran inisyativ la, ki fè, ki brave lanèj. Mèsi anpil, mèsi mèt, sa ban n anpil sipò, sa ban n anpil ankourajman, ok, pou n kontinye batay la pou entegrasyon dyaspora nan nouvèl konstitisyon an. Wi, li enpòtan e nou lanse yon defi de fason ofisyèl. Nou lanse l bay tout lòt peyi ki nan dyaspora pou yo jisteman fon ti, menm lè se pa yon manifestasyon, apati de lakay yo, yo gen dwa fon ti videyo, voye sou tout rezo yo, pale de jisteman de nouvèl konstitisyon sa a, nou vle l, nou vle l, n ap ensiste epi fò nou fè l byen, li enpòtan, li enpòtan, epi se sa k ap ankouraje nou, e nou konnen ke gen anpil moun ki disponib, ou menm ou se youn nan moun ki pa dòmi e ki ap travay sou sa, n ap felisite w antwot, madam. Mèsi. Mèsi Jimmy. E kouwè di se tout yon ekip, ok, de partout en République Dominicaine. Jimmy, ou kab imajine ou an Repiblik Dominikèn, nou prèske gen 3 milyon Ayisyen, wi, k ap viv laba a. Ok? Nou prèske gen 3 milyon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nou gen tout tip de jan, tout tip de moun, ok, de konpatriyòt laba a. Se ki vle di tout resous peyi a, se nan dyaspora a li ye, wi. Tout resous nou se nan dyaspora. Epi pou moun yo konprann, pou yo pa ta kite konstitisyon sa a, referandòm sa a fè, m regrèt sa pou yo. M regrèt sa pou yo, referandòm nan ap fèt e dyaspora ap vote nòmalman. Ki obstak, an nou pale, an nou pale tout bon, ki obstak, kòmsi ki anpèchman nou kapab jwenn la, paske nou konnen ke ènmi an, ènmi an p ap dòmi tou, men nou menm tou nou p ap dòmi, e, men kisa k kapab, kisa k ka rive la, ann di, byen ke nou pa swete sa. Bon, bon, m pa wè, bon, kisa k ta kab rive? De tout fason, tande, paske m t ap tande yon moun ki t ap pale dènyè fwa la, oke. Afè ke pa gen, kouman yo di, se tranzisyon k pou fèt. Nou bouke nan tranzisyon, chak fwa yo fè yon tranzisyon, kisa nou jwenn nan, anyen nou pa jwenn, okontrè peyi a vin pi pòv, pèp, majorite pèp la vin pi mal, oke, ap viv dans la misère. Dakò? So nou tout wè sa. So, sa, moun yo ap chèche bay moun konfizyon, menm jan mwen menm tou m te gen konfizyon paske m pa kab konprann, paske m konnen te gon prezidan te prete sèman le 7 fevriye 2017, so 7 fevriye 2022, l ap gen, pral gen 5 an ni pou l ale, pou l pase mayòt la bay yon eli. Men se kisa yo vle fè moun konprann, oke? Yo vle fè moun konprann ke prezidan manda l fini. E poutan manda l pa fini vrèman. Paske si ke yo te fè yon tranzisyon pou 4 mwa, 120 jou jan yo te fè l la pou yo te fè eleksyon eksetera, pou yo te fè dezyèm tou la, men lè ke tranzisyon an te rive, yo pa t fè, yo te anile tout eleksyon, yo fè yon lòt nouvo eleksyon ankò, oke? So, se ki vle di rete 1 an sou pouvwa, oke? Se pa 3 mwa, se 1 an, se ki vle di prezidan genyen yon ane pou l fè, l ap kite pouvwa le 7 fevriye 2022. Se yon bagay senp. Se yon bagay trè senp, wi. Men, se domaj, se domaj paske rete apèn, menm pa 1 an pou prezidan, e nou wè tout travay ki rete pou fèt. E nou di se kanmenm tris, men lesansyèl, E 7 fevriye 2022, m panse sa, li siyen. Siyen, sa se klè. Men, n ap tande w. Ok, Jimmy, kou wè w sot mande m yon kesyon, ki sa k ta anpeche? Men m pa wè ki, ou pa fou, ki sa k ta anpeche pou ke nou, pou pwogram nou pa fini, pou, paske prezidan ap travay anpil, wi, l ap travay anpil. Mwen, m se yon konpatriyòt ki renmen peyi mwen, ki vin viv nan peyi mwen. M pa, m rankontre prezidan senpleman pa aza nan kongrè, mesye prezidan pa konnen m ni an blan ni an nwa. M se yon konpatriyòt ki renmen peyi m, m ta renmen wè peyi m ale pou le mye. Ok? Paske m ap, lè w al an Repiblik Dominikèn, se pa, w ap di se pa nòmal pou nou gon, pou n ap viv konsa. Ok? Poukisa ke n pa kab viv kou lòt moun yo tou? Ok? So, ce qui veut dire, nou menm, pa gen, m pa wè okenn mwayen pou moun ta anpeche pou ke, pou nou pa fè sa k gen pou fè, pou eleksyon pa fèt. Nou sipoze, okontrè, m ap mande dyaspora a ankò, mèsi anpil pou yo kanpe, pou yo kanpe debou, jan ke Kanada fè a, pou lòt kote yo fè l tou. Ok, pou lòt kote yo fè l tou, pou moutre mesye bò isi yo, Ayiti gen moun, se pa yo sèlman. Nou pa kab konprann ke yon seri de moun, yo fè vi yo nan gouvènman, yo fè vi yo, gad skandal k ap pase de koripsyon ki soti o Sena, ok, ou tande sa m ap di w la, gad skandal de koripsyon, epi nou konprann se menm moun sa yo ki konprann pou vin pran peyi, pou al chanje sistèm peyi a. Kijan yo pral chanje sistèm peyi a? Hein? Alò kote mwen menm, kote ou menm, kote tout moun, lòt rès moun yo, kote tout prèske 3 milyon moun mwen ki an Repiblik Dominikèn yo, kote tout sa k Kanada yo, tout sa k New York, tout sa k an Ewòp yo, kote nou? Chili, ok? Ti mesye Chili yo, vwala, Brezil, Meksik. Brezil, Chili, Brezil, kote nou? Ok, Trinidad Caicos, Bahamas. Alò yo panse ke se yo sèlman ki ka, yo pran nou an otaj, nou menm la majorite silencieuse, nou menm dyaspora, se an otaj yo pran nou, men kounye a nou di non, nou p ap rete bouch fèmen ankò. Voilà. Nou p ap kite bouch fèmen ankò. Non, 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 non. E m ap remèsye ankò, m ap remèsye kominote kanadyèn nan pou sa travay yo fè. Yo pran lanèj, yo montre ke yo vle retire peyi yo, ok, nan maras kote peyi a ye a. Wi, li enpòtan. Donk nou lanse mesaj la, si gen lòt moun ki vle, m panse l t ap trè bon, mesye dam, bay sipò a, pwouve ke gouvènman, ke jisteman, e nouvèl konstitisyon an, nou dwe ladan, fè ti videyo, si nou kapab fè manifestasyon pasifik, fè l, ebyen, e Madam Matin, gen anpil moun ki di kiyès ki Madam Matin, paske la, e gen anpil lè nou pale avèk ou, men gen moun ki pa t gentan konn kiyès ou ye. Èske nou ka fè yon ti entwodiksyon? Ou kapab fè yon ti entwodiksyon? Bien sûr, bien sûr, mwen se Annick Martin, m se yon Ayisyèn ki t ap viv aletranje, m te kite Ayiti trè jèn, m al viv aletranje. M retounen nan peyi m, sa fè gen egzakteman 14 an, m sot nan depatman Sidès, ok, se e Ayisyèn natif natal, ok, e ke kounye a ke mwen m ap travay an Ayiti, lè m di m ap travay, m ap travay pou tèt mwen an Ayiti, m fè 6 an ap travay pou gouvènman ayisyen, ok, e nan kòm depatman, nan depatman Sidès, nan depatman touris, ok, e se nan fason sa ke m wè ke ki tout sa n ap fè, e nou fè anpil travay nan kominote ayisyèn nan an Florid avèk mesye Daniel Fils-Aimé, le regretté mesye Daniel Fils-Aimé, ke nou mete moniman Savana a, e nan Franklin Square. E men yon lòt bagay ankò ke Ayisyen, paske nou pa konn istwa nou tou, paske si Ayisyen te konn istwa nou, se konn istwa yo, nou pa ta nan eta kote nou ye jounen jodi a. Nou se yon pèp ki gen plis istwa. Nou gen yon pèp ki gen plis istwa. Se nou ki fè, ki montre lemonn, le mo la libète. Tout istwa nou, ok, nan Musée de Louvre en Europe. Nou pa gen, yo pa montre timoun yo istwa nou. Mwen menm m te gen chans avèk moun mwen te leve yo, m te konn yo montre mwen istwa peyi mwen, sa k fè jounen an m kapab pale, paske m kab di sa, poukisa mwen la, ok. Mwen la paske fòk gon chanjman nan peyi a, e m ap fè tout sa posib pou nou gon lòt Ayiti, pou fanmi m k ap retounen ann Ayiti, pou pitit mwen, pitit ou, pou yo pa di yo bliye peyi sa, pou fanmi m, lè yo, pou, olye ke y al nan yon lòt peyi al fè vakans, yo vin nan peyi yo vin fè vakans. Voilà. Ok, yo pa bezwen pè ankò. Ok, se pou sa n ap batay kounye a. Ankò, m ap di, m ap remèsye popilasyon dyaspora a, ok, e popilasyon kanadyèn nan, mèsi, ok, pou nou, yo montre ke Ayiti gen moun k ap panse pou li. Se yon gwo leson yo bay mesye bò isi, yo konprann ke peyi a se pou yo, peyi a ye, peyi a pa pou yo sèlman. Voilà. Ok? M konnen w se yon moun ki, m konnen w trè pwòch de minis ayisyen viv aletranje a, Gonzague 2. E aktyèlman, gen yon fenomèn la, anpil moun ki nan dyaspora, Mwen deja di l, moun yo trè, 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 e yo apresye pwosesis, men yo ta vle achte yon elikoptè. Yo trè serye, hein. E yo ekstrèmman serye nan kesyon elikoptè an. Evidaman, m konnen ke ou menm ou se youn nan moun ki te patisipe, ki te òganize kongrè dyaspora. E avèk eksperyans ou, petèt nou gen dwa pa pale sou lèzond konsa, men si nou pou nou ta di yon ti mo, si nou pou nou ta di yon ti mo nan kesyon elikoptè, paske gen youn nan kolèg ou yo ki te poze kesyon an, kisa nou kapab fè a la, kisa nou kapab bay lapolis lan, e èske nou gen yon ide apeprè, nou menm bò isi an, nou ta vle bay yon elikoptè, e kòman ou panse nou kapab fè sa avèk ekspètiz ou, kòman nou kapab travay ansanm, paske dyaspora, ebyen yo ta vle bay kado sa a peyi a. Oh, se mèsi. De tout fason, nou konnen ke pon dyaspora, ok, paske mwen nou fè pati de federasyon, pon dyaspora, e se ministè MAV la, ok? So nou menm nou ka pote mesaj la bay ministè MAV la, fè mesaj la pase, ok, epi pou swivi a k ap fèt, Jimmy. Dakò? Se konsa l sipoze. Eseye sa pou nou, eseye sa pou nou, kòmsi pou nou wè kòman nou kapab fè l, e de fason, kòmsi san pa gen tèt kase, kòmsi lè moun yo ap, si lè moun yo pral deside voye kòb yo, pou gen, pou kòmsi pou pa gen enkyetid, pou moun pa di yo te voye kòb, kòb pa t rive, ou konprann? Egzakteman, egzakteman. E m ap mande moun yo tou, ok, kòmsi kounye a se bagay serye, se pa jwèt ankò, ok, paske fòk nou pran sa, si nou di n ap fè yon bagay, fòk nou pran l trè o serye, e paske m wè nou pran sa trè o serye, paske si moun yo sòti nan nèj fè sa yo fè a, se ke nou vle yon chanjman pou peyi nou. Ok, so nou pral fè tout posib nou, Jimmy, ok, pou nou mete yo, fè lyen an pou ou, ok, epi pou moun yo, pou yo kab konn kisa pou yo fè, eksetera. Dakò? M panse ke disi, vwala. Mèsi anpil, Madam Yanick Martin, pou ti pale sa. Donk, nou pral, mwen gentan eseye kontakte minis ayisyen viv aletranje, Gonzague 2. Nou gen pou nou pale. Vwala, nou gen pou nou pale. N ap eseye, men m pa vle, tande byen, m pa ta vle pou nou rantre nan yon bagay, pou nou menm se emosyon ki di ke nou vle patisipe. Egzakteman. Egzakteman. Paske achte yon elikoptè, se pa jwèt la. Achte yon elikoptè, ou pa anba milyon dola la. Ou pa anba milyon dola. Donk, avan nou antre nan sa, mesye dam, reflechi byen, èske nou vle antre nan liy sa? E fòk nou pale avèk otorite yo pou nou konnen ki mwayen ke nou kapab fè l, paske achte elikoptè a, fòk gen moun ki kapab kondwi l. Èske gen moun ki deja konn kondwi? Fòk nou konn tout enfo sa yo. Se pa yon jwèt. Se sa. Vwala, vwala. Se sa. Mèsi Jimmy, sa se byen pale, ok, kouwè, paske se pa le moman pou nou aji avèk emosyon, se le moman pou nou aji ak tèt frèt, paske se peyi n ap sove, nou vle sove peyi nou. Ok, paske nou nan 21èm syèk, apre 217 an dendepandans, ok, se pa nòmal pou menm dlo moun yo pa, pèp ayisyen genyen pa ka bwè, timoun pa ka al lekòl, ok, yon gwoup nèg kenbe peyi a an otaj pou tèt yo, epi y ap byen mennen, yo fè tout lajan yo, yo vòlè tout lajan peyi a, ok, epi y ap, alò se yo ki pi bon, epi yo fè yo pase pou pi bon, epi y ap kraze yon peyi. Se pa nòmal, ok, li lè li tan, ok, pou nou fè tande vwa nou. Mèsi dyaspora, mèsi frè m ak sè m yo k ap viv lòt bò dlo yo. Èske w ta renmen lèse nimewo w si gen moun ki ta vle kontakte w? Wi, yo gen nimewo mwen wi. Ou pa t bay nimewo, e se 509 38 56 19 66. Ebyen, Ok, se 509 38 56 19 66. Mèsi anpil, mèsi anpil, Madanm Martin. Mèsi. Vwala. Mèsi, Jimmy. Bòn sware. Vwala, nou menm, n ap mache avèk tout sa ki enèji pozitif, tout enèji ki pozitif, tout limyè ki pozitif, tout moun ki gen pwojeksyon pou avni an, ebyen, se sa ki enterese nou. Pandan n ap pale de pozitivite, ebyen, nou gen yon gwo towo la ki ap fè yon bèl travay anndan peyi an, Michel Philosca. E frè pa m, kòman w ye? Enben, nou pa pli mal non. Donk, m pa t menm panse w te an dirèk, m panse se te an difere m te ye. Donk, m te rele w, se yon kesyon ke m te vle poze w konsènan elikoptè a. Pa kont, èske jan de elikoptè sa a ke n ap pale a se yon elikoptè de gè oubyen yon elikoptè de patwouy? Paske nou menm, pa bliye, Ayiti gen yon anbago sou li konsènan des armes de guerre. Wi, ben, bon, ekout, pa bliye ke se yon dyalòg ke nou ye, se chita nou chita, n ap pale ansanm, men kòm Ayiti gen anbago sou zam, m panse ke li p ap posib, selon mwen menm, selon nou tout, selon sa ke nou konstate. Men se ansanm, se poutèt sa, nou pral poze dè kesyon aux hommes les plus haut placés pou n konnen ki posibilite ki genyen, men pa bliye ke ou menm, nou tout, se ansanm n ap chèche, n ap chèche, ou menm ki gen ekspètiz, pe enpòt moun ki gen ekspètiz lan, an nou wè kòman nou kapab fè sa ansanm e pou nou wè ki solisyon ki kapab sòti. Paske nou konnen chaje ekspè e aktyèlman e isi nan dyaspora. Ok. Ebyen, m p ap kenbe w twòp, se jis kesyon sa mwen te vle poze pou n konn kote nou prale avèk sa. Vwala. Men li enpòtan, li enpòtan paske nou di yon elikoptè serye, sa, li pa anba yon milyon dola. Li pa anba yon milyon dola. Donk, si nou vle vrèman anbake ladan, medam, mesye, mwen menm, wè, depi m mete sinyati m nan yon bagay, se serye. E m p ap, m p ap. Men, la, w ap pale de yon elikoptè de patwouy kòmsa, yon elikoptè de gè petèt ka vann bokou plis chè ke sa. Wi, bon, m panse se yon elikoptè de patwouy e kanmenm ase, ase, ase solid, ann di apeprè, wi, wi. Paske de gè, nou p ap kapab, bon, nou p ap gen posibilite pou nou ta achte yon elikoptè de gè akoz de, nou, jan nou fèt sot di l la, pa rapò a seri de bagay ki te siyen avan. E ben, men nou pral ransenye nou, nou pral ransenye nou pou nou konnen ki posibilite ki genyen. Gen anpil kesyon, gen anpil kesyon. Pou lenstan, se brase n ap brase ide. N ap brase ide, tout moun ou byenvni pou bay ide w, sigjesyon, ki kòman bagay yo ta dwe fèt. Pou sa, n ap pran sa k meyè pou peyi an, pou nou tout. Enben, ok, an atandan tou, nou vle felisite Madam Martin pou son bon travay. M felisite tout ekip la tou, paske m wè nou fè yon travay vrèman serye. Kontinye konsa, pa lage. Mèsi anpil frè pa m. Ok, bye bye. Atan, pwochèn fwa ou rele m sou Messenger, n ap tou mete w imaj lan pou moun yo ap gade w an dirèk. Nou kapab fè sa wi la. Ok. Mèsi anpil, bye bye. Bye bye. E teknoloji, teknoloji an pèmèt nou. Si gen moun, si gen moun ki rele yo ta renmen pou yo wè yo an menm tan, ebyen, men l ap enpòtan pou nou gentan fè yon demand a mi swa sou Facebook ouswa sou FaceTime. E n ap salye zanmi sa. Bonjou, bonjou. Bonswa Jimmy. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Anfòm, anfòm. N ap prale. Jimmy, m vrèman kontan tande afè elikoptè a wi, paske m konn kòmante anba live la pou m mande nou bezwen elikoptè, nou bezwen elikoptè. E se pa elikoptè de gè nou bezwen elikoptè tankou kidnapin sa yo konsa se ka gon elikoptè anlè a k ap chèche kote moun yo ye kote vòlè bandi sa yo pou yo goumen avè yo se pa afè elikoptè de gè nan tout peyi lapolis la gon elikoptè tankou lè gen yon emergency, yon bagay kote yon moun yo ki gen yon vòl kèlkonk, nenpòt e ka aksidan, kòmsi elikoptè a toujou la pou sa. Tankou jan Ayiti ye la, l te sipoze gen yon elikoptè. M byen kontan tande sa. M ta swete sa sa pa rete dòmi. Wè, men pou l pa rete dòmi, nou menm tou fòk nou motive, pi nou menm tou fòk nou pa fè l kòmsi jis se sansasyon. Fòk nou gade nan ki nivo ki n ap kapab fè l. Pi lè nou rive avèk montan egzakteman, pou kòmsi m pa vle pou pèsonn di nan emisyon ou tande sa k ap bay 100, sa k ap bay 200, pou lè alafen ou tande lè pou yo bay kòb la yo pa bay li. Pase m konnen, non, sa rive souvan, sa rive souvan. Moun. Nou menm Ayisyen k ap viv nan lòt peyi, nou konnen sa yon elikoptè vo nan yon peyi lè tankou li ap itil nou tout. Valè pitit peyi Dayiti genyen deyò, si yo mete plan sa a sou tapi, yo sètifye ke l ap fèt, Jimmy, elikoptè ap achte. Kwè m si w vle. M pa gen pwoblèm ak sa. L ap achte. Vwala. Mèsi anpil. Ou konnen fò m pran lòt apèl. Mèsi anpil. Dakò Jimmy, bòn nwi, mèsi. Vwala. E jan m di l lan, an nou pa fè, an nou pa ale, an nou pa kouri two vit, an nou pran tan, tan nou pou nou panse, reflechi, pou n konn kijan n ap fè sa. Paske sensèman, se pa yon jwèt la. Se pa yon jwèt. N ap salye w zanmi pa m, frè pa m, kòman w ye? Wi, n ap salye w. Wi, à qui j'ai l'honneur de parler? Se Jimmy? Wi, se mwen menm wi, frè. Bon, monchè, n ap pale de yon seri de bagay ke m byen konprann. Men gen yon pwoblèm nou pa chèche solisyon pou li. Kiyès ladan yo? Ou vle m te eksplike w? Wi, bon, chaje pwoblèm. Dyaspora k ap voye lajan ann Ayiti a. W ap tande mwen byen? Wi, wi, n ap tande w, wi, n ap tande w. Lè dyaspora voye lajan ann Ayiti a, lè dyaspora voye kòb la ann ameriken, moun yo chanje kòb la, yo ba yo ann ayisyen. Mwen menm, m se yon ayisyen, mwen gen 47 an isi. Alo? Wi, wi, n ap tande w. M gen 47 an isi. Depi m antre isi, m ap voye lajan. M ta renmen ke sistèm y anplwaye a, ke sistèm yo anplwaye a, se pa yon sistèm ki ede dyaspora a. Pou ki rezon ke nou pa chèche yon mwayen pou n pale de sela? Ben, men nou pale de tout sijè. Jodi a la, nou pa pale de sa espesyalman, men kesyon dyaspora k ap voye kòb ann Ayiti an, e jan yo chanje kòb la, nou pale sa tout tan, frè m, nou pale. Ou konprann? Men, men, pa egzanp, a mon âge de 79 ans, parce que cela fait 47 ans que je vis ici, alors, moi, je ne peux pas rentrer dans tous les détails et je vois qu'on parle de bien pour Haïti, mais il va falloir comprendre que si, en tant que journaliste, vous devriez défendre Haïti. Paske sa n ap fè la, frè m, sa n ap fè la, sa n ap fè la kounye a, se sa n ap fè. Kòmsi dosye w pale an, se tout tan nou pale de li, men nan moman n ap pale kounye a la, nou p ap trete sijè sa. Ou konprann? Men nou pale de li, paske li nan enterè w, li nan enterè pa m, li nan enterè nou tout. Donk, nou pa pral fè konfli. Ou gen rezon, nou gen pou nou pale sou sa, men jodi a la, se yon lòt sijè n ap pale, ou konprann? Nou dwe respekte sijè n ap pale an la. Kounye a, sijè n ap pale an, se moun yo ki mande elikoptè, yo ta renmen ede peyi an pou lè gen yon katastwòf, pou lè gen bandi ki ap fè seri de bagay. Nou dakò ak sa. M pral eksplike w. M pral eksplike w. Elikoptè la, kòm m p ap bezwen li menm, pou rezon pou lakèl, m se nèg, lè m sot isi, kounye a, je m'en réjouis, m tande Sunrise Airlines, e kounye a ap antre Pòtoprens kay. Paske tout vwayaje m vwayaje, se toujou desann avyon, monte avyon. 35 minit. Mon dernier voyage, j'ai passé 6 heures de temps. Non, emisyon an se kreyòl wi frè m. Se lang Desalin nan nou pale bò isi a, ou konprann? M konprann, m konprann. Non, paske ou konnen gen anpil lòt moun ki nan lòt peyi, e yo menm se kreyòl la yo pale. E moun ki an Chili se espanyòl, moun ki Ozetazini se anglè ou kreyòl. Fòk nou oblije respekte lang kreyòl la. An prensip, fò m di w sensèman, vrèman, mwen menm, lè m vin gade Sunrise Airlines ki ap fè navèt Pòtoprens Okay kounye a, m rejwi. Ou konn poukisa m rejwi? Kòman w panse mon dernier voyage, se te an 2019, m pase 6 heures de tan nan otobis. 6 heures de tan nan otobis. Pa t gen bagay sa yo. Kounye a, yo vin avèk Sunrise Airlines. Mon frè, mon frè, ban m ale, ban m ale, paske ou konnen gen plizyè apèl la, nou pa nan sijè elikoptè a la. Se li n ap trete pou kounye a la, men m panse sijè sa, non, n ap gentan pale de li, paske m oblije bay pou yon lòt moun, paske gen plizyè apèl. Yon lòt lè, demen, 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 ou mèt rele m demen, n ap pale sou sa. Ok? Mèsi frè, pa gen pwoblèm. Vwala. E n ap salye zanmi sa. Paske se nou tout, nou, ou konn sa k rive? Ayiti se yon peyi kòmsi, ou konn tande se yon bèl fanm. Yon bèl fanm, yon deyès, yon rèn, yon bote kòmsi tout moun renmen l. Men olye ke nou chita pou nou adore l, pou nou ba l tout lanmou, ebyen se goumen n ap goumen. Opozisyon gen, bon, gen ladan yo k renmen peyi a vre wi. Gen nan pouvwa k renmen peyi a vre wi. Gen nan dyaspora k renmen Ayiti tout bon wi. Men yo pa konn kòman pou yo eksprime lanmou yo pou bèl fanm sa ki se Ayiti. Mesye, an nou chita pou nou pale de peyi an, pou peyi, pou enterè peyi an, paske a la baz, m konnen nou renmen l vrèman. M sipoze. Zanmi, m salye w. Bonswa, tann m yon segonn, talè, talè, talè. Tann m yon segonn, tann m yon segonn. Wi. Alo, talè. Wi, nou salye w. Ok, m ta renmen konnen konbyen kòb yon elikoptè kab koute. Lè nou, bon, lè nou fè rechèch sou Google, ebyen, nou apeprè nan 1 milyon, apeprè. M ap pale yon bagay de kalite kanmenm. De kalite. Mwen m dispoze 4000 dola. Zobodop, zobodop, podop, po, podop, po. Konbyen? E sa m ta renmen pou peyi m chanje, m gen kay mwen, m gen tout bagay. Ayiti, bagay kidnapin nan fè m pa kab rantre. M pè. Bon, non, ben, kounye a la, nou poko rive nan etap kòmsi konbyen kòb chak moun ap bay, men nou rive nan etap, n ap chita, n ap brase ide pou nou wè kòman nou pral fè l, e pou nou fè l an tout transparans, san ke kòmsi pou non moun pa pral site, pou lè dyaspora bay kòb lan, pou se pa lòt moun ki pran l, pou jan kòb Petro Caribe te pase. M pa konn si w konprann, n ap fè l e avèk anpil disiplin, e m panse, men mèsi davans, mèsi davans, men nou poko rive nan montan kote ke n ap mande kòb. Men se trè byen, se trè byen, ou byen pati. Men m ta renmen, mwen menm, m ta renmen sensèman pou minimòm pou yon moun ta bay, si gen posiblite, paske m konnen se pa tout moun ki gen chans lan, e ann di 200 dola. Minimòm. 200 dola. Ann di 100 a 200 dola pou nou kapab jwenn montan le pli vit posib. Ebyen tout menm ok, men but Jimmy m wè w pa pale bagay kidnapping, bagay madam e Magalie, bay madam Magalie an, m wè w pa pale. Nou pale sou sa. M wè w pa pale de sa tou. Non, nou te pale de sa, e Pradel, Pradel pale de sa. E nou di l, pa bliye ke jisteman, depi se yon moun ki wrong anndan peyi an, ki kwòch, kòmsi ki gen yon konpòteman ki pa kòrèk, ebyen dcpj, lapolis, fòk li mennen, fòk li fè travay li. Nou menm, ni depatman polis la, tout nan magouy, tout pati sa sipoze chanje, kòman fè pou moun rete 48 è de tan nan dcpj, ou kwè depi yon moun konn fin kidnape yo touye l, yo fon, poukisa yo oblije te rete 48 è de tan nan dcpj? Tout pati sa sipoze chanje konplètman. Wi, egzakteman. Non, nou pale sou sa. Nou pa rete sou li twò lontan paske m konnen tout lòt emisyon yo te gentan ap pale de li. Men nou pale de li, egzakteman. Nou menm, pa bliye m di nou, nou gen yon grenn pati politik, e ou konn kisa l ye. Se Ayiti. Ayiti. Depi l nan enterè Ayiti nou la. Depi l pa bon pou Ayiti, pou nou menm, pou nou menm pèp ayisyen, nou pa la. M pa gen enterè pou m ap defann yon moun, nou konnen moun nan nan magouy, l ap kraze peyi a, li nan kidnaping, ou panse m pral vin pran mikwo pou m ap defann moun sa, poukisa? Sa vle di m pa respekte nou, m pa respekte tèt mwen. Ann serye. Mèsi anpil hein madam. Mèsi anpil. M tande sa w di an men m ta swete yon jou pou Ayiti gen lapè, pou bagay kidnapin sa fini lan kò moun. Èske w konprann? Epi depi y ap fè bagay la se non Jovenel. Se moun nan pati gouvènman ki fè l men e pa Jovenel ki fè l. Li gen dwa la l pa konn sa k ap fèt la. Tout sa ki fèt se Jovenel. Yo pa kab manje se Jovenel. Tout bagay se Jovenel. Lè gen Moun yo pa panse anyen. Yo pa panse. Se lèzalantou l yo k ap fè l. Antouka, mèsi Si sa sipoze arete tou, si pa gen sitirans, pa gen vòlè. Kòman fè pou se ou pou yo oblije rele pou al pran moun yo? Poukisa yo oblije rele w? Li sipoze arete. Voilà. Ok, mèsi Jimmy. Mèsi anpil. Voilà. E wi, kounye a se ou menm. Bonjou, kòman w ye? Wi, m pa p rete anpil anpil non, jis pou m di se yon bòn ide pou elikoptè blende, depi sa ap fèt epi n ap ladan l, men anpil chaj pa lou. Pou nou ede polis yo bezwen lè yo pa ka jwenn nonm nan atè pou gen youn k ap patwouye anlè. Epi sa m ap di avèk moun k ap fè kidnaping Ayiti yo, mwen menm m ap mande poukisa y ap twomatize pitit pèp la konsa. Nou di se moun anlè, se boujwa ki piye peyi, gen yon konbyen fanmi, nou konn kote yo ye. Sa fè, poukisa k fè nou kòm malfini? Mwen menm mwen se yon moun ki elve, ki te elve andeyò. Nou wè n ap gade malfini. Nou pa gen am. E pa nanm nou pa genyen non pèp la. Moun ki pran zam k ap twomatize ti malerèz yo nan Matisan. Moun yo ki gran yo, se anlè yo rete. Se pa zòn Matisan yo pase. Se aza ki fè yo pase nan zòn lavil la. Plis de tan se bòn yo, se jeran yo, yo voye nan zòn anba a. Poukisa nou menm pèp la, nou pran zam, nou fè bagay polis, nou mete kagoul, nou kòm malfini, epi n ap poze, n ap twomatize pitit pèp la. Epi mwen mwen mande poukisa nou mechan. Nou pa gen zam pou n al kot Fò m ale, son lan pa two bon. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil. Voilà, e m ap salye, m ap salye, e, se kwa, se Mesye Fleurant. Mesye Florent fè konnen ke apeprè yon elikoptè, bon m pa konn kiyès ladan yo gen plizyè, se apeprè 1 milyon 750 mil dola apeprè. E m panse li nan montan sa vrèman. Li nan montan sa. E n ap salye zanmi sa. Bonjou, bonjou. Tann m yon segonn, tann m yon segonn. Pa bliye gen taks. Lè nou wè montan yo sou, lè nou wè montan yo konsa, fòk nou mete taks ladan wi. Ou konprann? N ap salye zanmi. Bonjou. Wi, alo, alo. Alo, Jimmy. Wi. Alo, kòman w ye, Jimmy? Anfòm, anfòm. Monchè Jimmy, sa m ap di w, monchè, yon elikoptè koute chè wi, papa. Anpil. Gen elikoptè k koute, gen elikoptè k koute 20 milyon dola, gen k koute 48 milyon, gen k koute 10 milyon. Nou pa ka, yon elikoptè k ap koute yon milyon dola ann Ayiti, pou polis la, elikoptè nou bezwen, nou bezwen yon elikoptè, nou ka achte 2 elikoptè. Nou bezwen yon elikoptè de konba kote ke polis yo ka gen kontwòl, tankou polis ki genyen l, lè bandi anba yo flache bandi a, bandi a pa ka kouri. Elikoptè a kapab gen, li kab tire bal plastik, li gen yon limyè, yon flach, li flache l, li tire dlo, menm jan w wè nèg yo bay dlo grate a. Se elikoptè sa nou bezwen nan peyi sa pou nou kapab stop bandi. Epi nou bezwen yon elikoptè tou lè prezidan bezwen, lè prezidan peyi a bezwen al yon kote, li kapab ale. Men se pa nenpòt ki elikoptè senp nou gen, nou bezwen. M panse ke si Ayisyen ki isi, menm si Jimmy, nou ta mete chak moun ta mete 100 dola nan 4 milyon Ayisyen gen isi, m ta kwè nan moman nou kab ranmase 20 milyon dola. Si yo ta bay 100 dola sèlman. Epi Jimmy, sa m ap di, poukisa gouvènman ayisyen an pa, nèg yo ap fè lòbi, poukisa k fè ke nèg yo pa voye enfòmasyon de nèg sa yo ki nan koripsyon, tankou Youri Latortue, Pierre Espérance, ki vòlè yon chèk yon milyon dola, konbyen milyon goud nan BMPAD, yo gen, nèg yo gen kopi chèk la, voye l nan òganizasyon entènasyonal, moutre misye se yon pati, se yon lidè politik de opozisyon li ye, se yon koripsyon li ye, se yon nèg ki nan koripsyon, ki nan vòlè. Moutre kopi chèk la, epi fòk yo ta retire lisans misye. Nèg yo ap fè lòbi. Fòk gouvènman li menm gen reprezantan l nan loni isi. Nèg sa yo se yon pakèt bèbè yo ye. Ki travay nèg sa yo fè? Se pou yo pran nèg sa yo, mete yo, mete yo, teknoloji a, Jimmy, teknoloji a tèlman avanse. Moutre kòman nèg yo vòlè. Moutre entènasyonal la ki pa konprann nèg yo ki pa wè. Moutre sa yo, sa yo ye. Gouvènman an pa fè anyen de sa. E sa k fè nèg yo ap fè lòbi? Moun ki pa konnen, yo pa pale lang nou, yo pa konnen. Men si nou pwouve, nou moutre nèg yo. Men se ko, nèg yo se sa yo vle, se kidnapè yo ye, yo vòlè, yo nan koripsyon, yo nan tout bagay. Pierre Esperance fèt pou pèdi lisans li, mete ONG yo moutre ki sa l ye. La y ap konprann, yo p ap kwè l. Men depi nou pa fè sa, y ap toujou kwè yo, tout sa yo di, yo, bagay manti yo fè sou gouvènman an, y ap kwè se vre. Se sa pou yo fè, Jimmy. Definitivman, frè m. Mèsi anpil. Se sa pou yo fè. Men Jimmy, m ap kite w ke m rele ke n a pale aprè. Mèsi anpil. Vwala, n ap avanse, n ap avanse, n ap salye zanmi sa. Bonjou, bonjou, bonjou. Wi, n ap di bonjou, bonjou, bonjou. Alò, Jimmy, kòman w ye la? Anfòm, anfòm. M ap tande w lontan, man. So, ou tèlman enspire m, man. Mwen gen de twa Jamaican ki zanmi m, mwen menm mwen fè beat tou. Mwen gen yon mizik ke m fè pou Ayiti ki rele Free Up My. You know, li baze sou reyalite peyi a aktyèlman, li baze sou opozisyon e an menm tan li baze sou geto a. M di ke aktyèlman la, manman. Fè yon ti freestyle pou nou, fè yon ti freestyle pou nou la. N ap tande w la. M di konsa, free up, free up my people, free up, free up. Apre m di konsa, se avèk dlo nan zye m, mwen wè timoun yo k ap kriye. Manman papa k ap divòse, lekòl pa sa peye. Free up, free up my people, free up, free up. You know, so m voye l ba ou a eseye pase l aswè a. So a chak fwa ke m ap tande mizik sa, dlo soti nan zye m paske mwen menm m pati depi a 22 zan m ap viv Boston. So, m ta renmen retounen nan peyi m, pou m gen 12 an depi m pa al nan peyi an, se akòz de reyalite peyi an. Because mwen menm m pa renmen just vwayaje pou al fè wè, m just renmen vwayaje, si m ka ede m ede, si m ka fè m ka fè, pou m onèt avè w m leve nan ofelina. Ou konprann sa m di w la? So, m gen lanmou pou peyi m e m ta renmen, jan m leve a, kòmsi m leve nan òfelina, m ta renmen wè m ka al Ayiti pou m peye lekòl pou 2 timoun, sa ap fè m plèzi paske se ladan l, se nan anviwònman sa ke m grandi. Nan so, m panse pa sèl mwen menm ki gen love pou peyi an. M gen anpil moun k ap plen, bon gen Jamaican m tèlman nèg sa yo pale m de Ayiti, nèg sa yo fò ta di se Ayisyen yo ye. So, mizik sa yo enspire m tou, avèk ou menm ki enspire m, so m fè mizik lan. M voye l ba ou al tande li, ou ka pase l pou moun yo, menm yo menm yo ka pran reyalite peyi an. Epi m pale pou opozisyon, m di kisa nou deside fè ak peyi a, Ayisyen, kisa n deside fè ak peyi an. Sèlman, sèlman sa m bezwen yon chanjman. Voye videyo e mizik la, men voye yon ti tèks anba l tou. Paske ou konnen m tèlman gen apèl m ap. Mwen voye l ba ou, mwen voye l, mwen voye l ba ou epi m voye yon tèks, mwen di sa se yon mizik mwen fè pou Ayiti. Ah, ok, ok, m pral gade sa pou ou. Vwala. Tit mizik la se Free Up My People. Vwala, ebyen, mèsi anpil, frè pa m. Yeah, pa gen pwoblèm. Ok, vwala, nou pral pran liy sa touswit. N ap salye zanmi an. Sa se, bon. Wi, n ap salye w zanmi, bonjou, bonjou. Alo, salut. Wi, salut, kòman w ye? Bon, nou trè byen, Jimmy, m salye kouraj ou, epi premye sa pou m salye, e sòti ke n te fè Kanada, anba yon nèj, e se yon bagay ki pa gen remèsiman, ki pa gen pri a peye. E nou swete tout lòt peyi ki gen Ayisyen te ka fè yon ti bagay konsa pou n di prezidan Jovenel ke nou avè l, e sitou ke nouvèl konstitisyon ke l ap pwone a, e nou menm nou gen yon lòt bagay pou nou fè an èd a prezidan Jovenel, se motivasyon. Paske mwen menm kote m pase de twa nèg chita, m montre yo ke si n ap pale, nou pa sòti pou nou vote konstitisyon, sètadi ke nou ta kite sa a pase, nou menm nou pèdi tout chans nou nèt nan dyaspora a. Paske gras a prezidan Jovenel ki sonje nou, e nou menm nou p ap bliye misye non pli tou. E si nou sòti an mas nan referandòm nan, nou konnen nèg yo pral bòykote l an Ayiti, men si nou sòti an mas, pa gen okenn rezon pou konstitisyon an pa ta pase jan l ye a. Avèk la sèl diferans, gen kèlke pwen ke n ap mande pou prezidan an gentan fè nèg yo remanye, pou nèg yo yo menm konstitisyon yo pa gate l nan men prezidan an, paske le pli souvan prezidan an ka nan yon liy, men moun k ap fè l la pa fini rive l nan jan prezidan an vle. Sètadi ke mesye yo, kèlkeswa jan yo ye, yo toujou vle kenbe dyaspora deyò. E se pou sa nou mande afè 5% nou vle, se pou yo mete tout Ayisyen se Ayisyen jan yo di a, tout nèg vin pote boure, vin nan eleksyon, vin fè kanpay ou. Pa gen afè 5, 10%. 1. Nou mande prezidan Jovenel tou, e piga l manyen le Sénat, paske sa pral vin pwouve w ap diminye nan pouvwa palemantè. Nou pa vle sa, paske prezidan Jovenel, yon nèg k ap pwone la demokrasi, nou pa nan diktati. E pou afè ke elikoptè a, se yon bòn ide, ki t ap trè bon, dan la mezi ke nou pa gen anbago ki sou tèt nou. Men, n'était-ce pas Ki elikoptè egzakteman? Paske mwen menm Jimmy m ap mande èske, paske se pa achte nèg yo an Ayiti pa ta ka achte yon elikoptè, èske se pa anbago a k fè nèg yo pa antre nan domèn sa a? Nou menm gen lòt jan tou nou ka ede paske ekipe. Eskize m, si nou achte elikoptè a tou fòk nou konnen, fòk gen moun ki pou ka kondwi l tou. Exact, teknisyen pou repare l, ki pou kondwi l, ke l pa ta bezwen, kounye a fòk nou ta voye moun lekòl kèlkefwa, paske mwen m sonje sou Duvalier, yo te voye kèlke nèg an Itali, men nèg sa yo fin granmoun ki pa la ankò. Se yon training wi la, gade, e nou sou YouTube la mesye dam, nou wè, men y ap moutre kòman pou nou limen elikoptè a wi, genlè m ap tou pran kou la mwen. Donk, sètadi ke se tout jan de bagay sa yo. Epi tou, nou t ap li jodi a nan tweet prezidan an ki te fè yon seri de bòn deklarasyon ke m te trè kontan an se ki a trè a nèg k ap voye zam ann Ayiti. E desizyon prezidan an pral pran nan tèt a tèt avèk gouvènman Dèzetazini, ke lè yo kenbe yon nèg, y ap retounen ann Ayiti pou al pije pèn ou. E lò ke nèg la konnen y ap retire l Ozetazini, y ap voye l ann Ayiti, l ap panse anpil avan li ta antre nan pwosesis voye zam pou al fè malè ann Ayiti. E ke nou menm, se yon peyi n ap fè, e ke prezidan li menm, misye ekspoze vi l, fanmi l, pou l wè kòman l ta ka retounen Ayiti sou pye l, ke l p ap ka fini paske l pa gen ase tan, yo pa t ba l tan, e ke yon lòt prezidan k ap vini, ka vin fini kontinite. Se sa ke nou bezwen an Ayiti. Mèsi anpil. Jan ke w konn toujou di l la, nou pa pou prezidan Jovenel, nou pou yon bòn Ayiti. E se sa n ap gade, nèg ki ap avanse Ayiti a, nou pote boure dèyè do li. Epi m p ap bliye salye yon moun m sot tande la, Madam Yanick, se yon moun ke m konnen depi lontan, ki toujou ap aktive, k ap travay. Mwen menm nan non mwen Kessy, m salye w si w ap tande radyo a e m ap rele w demen si Dye vle pou nou pale. Jimmy, bòn nwit. Mèsi frè m, pa lache. Pa lache. Mèsi anpil. Donk, nou pral met fen nan emisyon an. N ap salye zanmi sa. Bonjou, bonjou. Jimmy, m sou liy la wi, Jimmy. Wi, wi, se ou menm wi la, jisteman, se ou menm. Kijan w ye Jimmy? Nou trè byen, ou menm? Mezanmi tout eseye m ap eseye, byen ke m te malad m pa t ka koute emisyon an, men lè m vin refè tout eseye m ap eseye pou m wè si m ta rantre lan emisyon an, m pa janm kapab Jimmy. Men èske ou bokou mye mentnan? Wi, m te fè yon ensifizans kadyak an desanm nan la a, m rantre sòti lopital, m pa t bon menm, men kounye a M kòmanse refè, sèlman m santi m on ti jan manke ekilib lè m ap mache, men kè a poko monte, men m ap swiv toujou. Jimmy, ou konn sa k pase, Ayisyen yo sou emosyon, lè fini, y ap bay sansasyon an, yo, ou wè pawòl elikoptè sa, lè w rive Lan lè pou ramase lajan Jimmy, ou pap janm ranmase lajan ke yo te pwomèt ou yap ba ou a. Mwen menm m wè sa sou Busta. Busta tap fè yon bagay la, li mande chak ayisyen 100 dola. Mwen menm m pa mete 5 kòb lan 100 dola paske m bay Busta lajan chak mwa. M fè ti mesye m yo, 3 la, yo 3. Yo m rasanble 100 dola pou m ba yo. Ayisyen an pa janm vle. Lajan pa janm ka ranmase vrèman. Ou konprann? De tout fason, m p ap dekouraje w. Mwen menm, m ap toujou ankouraje w ladan, m ap toujou bay patisipasyon pa m. Men gen de Ayisyen w tande k ap rele la, lè yo rive vrèman vre pou lajan an ramase, a, yo p ap men, bon gen ki k ap di y ap bay, yo p ap bay. Yo y ap di y ap bay, yo p ap bay. Ou konprann? M konn Ayisyen kòman yo ye. Yo pa vle met men dan la pat la pou yo fè bagay yo fonksyone. Men bò isi a, bò isi a, yo diferan paske pa gon fwa ke nou fè apèl a yo menm, yo toujou prezan nan tout nivo, pa gon fwa. Wi, men se pa gwo lajan pou elikoptè, Jimmy. Se pa gwo lajan pou elikoptè. Non, sèt fwa si, m byen pale avèk tout moun. La se yo menm wi ki mande l. Se yo ki mande l. Yo menm ki mande l, y ap mete nou devan pou yo wè mach nou, men rive au fond du mur la, yo p ap janm bay li vrèman. Ah, mwen menm m konn moun sa yo, mwen menm ki kòman yo ye, m abitye avèk Ayisyen. Ah, de tout fason, m p ap dekouraje w, men depi m ap toujou, m toujou koute w, ni ou menm, ni Busta, ni Kadans TV. Depi lè bagay la kòmanse, menm si m pa ta ka vin chèche l, kòm ou te vin lakay mwen la deja, m ap toujou mande w sèvis la pou vin chèche l pou mwen. M ap toujou ka bay patisipasyon pa m. Men, lè nou, lè bagay yo rive au fond, au fond du mur, m ap, m ap fè w raple w sa m te di w la. Non, m panse ke nou pa, nou pa ka pèdi. Nou menm, se kankou, nou pa jwenn pèdi paske pa bliye ke pe enpòt montan ke n ap jwenn nan la, menm si montan an pa ta rive nan nivo pou l ta rive an, n ap kapab fè yon bagay pozitif avèk li. Tout, Paske, tout wi, sa ki ok, negatif la, yeah, nou ka fè yon lòt bagay avè l. Paske gen anpil Ayisyen, anpil, anpil Ayisyen, si yo te motive vrèman, se pa ti sa a nou pa ta ka jwenn. N ap motive yo, n ap motive yo, n ap motive yo. Mwen, m kwè nan yo. M kwè nan yo. M kwè nan enèji yo, nou tout, mezanmi, nou kapab. Sèt fwa si, Nou kapab, nou kapab, nou kapab, men yo pa vle fè efò. Yo pa vle fè efò. Tout moun ap di yo bezwen retounen lakay yo, Jimmy. Tout moun ap di yo bezwen retounen lakay yo. Men pa gen moun ki vle met men dan lapat la pou yo, pou yo fè yon bagay vrèman vre pou nou retounen lakay nou. Se lidè an, yo, e lidè a y ap tann, y ap tann lidè an. E m panse, m panse. Antouka, kite m ale. Mèsi anpil. Pi m ap Ou mèt ale, Jimmy. Ok, mèsi bokou. M ap swete pou w pa fè move san. E manman, e manman Reynaldo, wi, byen. M konnen, wi, m konnen, wi. Ok, Jimmy, ok. Ok, bye bye. Vwala. E dènye apèl avan ke m met fen. Bon, m gen 2 apèl. Wi, bonjou frè m. Ann ale sou yon nòt pozitif e se pou mwen. Wi, se ou menm. N ap tande w, frè m. Alo, Jimmy? Wi, n ap tande w. Monchè, m ap koute w nan New Jersey la, non pa m se Kepler. E sa fè m plezi ke afè elikoptè a se bèl ide nèt. Men ide m ta renmen pataje ansanm avèk ou se sou platfòm nan. Monchè, m pa konprann anyen non, men kòmsi m pa tande w. Men m pa konn si w tande m. Nou la wi, nou tande w, m tande w trè byen. Tout moun ap tande w trè byen la, frè m. All right. All right. E sa ke mwen menm m ta renmen pataje avèk ou kòm ide, paske mwen m ap la, m ap bay patisipasyon pa m kanmenm. M pa fin renmen ide madam nan non, m respekte opinyon li. Non, men son, non, li, non, li gen rezon paske son mizangad. Se yon mizangad, sa vle di ke si gen moun ki te, ki ta gen entansyon pou pa, pou, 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 pou kòmsi pou bay, pou bay fo espwa, li tou lanse mesaj lan ba yo, si nou serye nou la, si nou pa serye, tou di moun pou pa rantre nan kwakseswa. Ou konprann? M dakò, m dakò. M dakò. Men fò nou mete plis ide, ide pozitif pou nou konnen ke sa n ap fè a l ap mache. L ap mache. Jimmy, si nan platfòm ou an ou gen mwayen pou nou kapab enskri 1 milyon Ayisyen pou pwojè sa a, m pa tande w. 1 milyon Ayisyen kòmsi a konbyen? A konbyen, selon ou menm? Non, men nou poko bezwen, nou poko bezwen konbyen an, men nou bezwen 1 milyon subscriber toujou pou ide a. Si nou pou pwojè a, pou commitment nan, si nou gen 1 milyon moun ki commit, menm si se 1 dola yo bay, sa deja fè nou 1 milyon dola. M pa bezwen di w si moun sa ta bay 50 dola. Nou ka, paske gen yon pakèt Ayisyen k ap viv aletranje. Nou gen anpil milyon Ayisyen k ap viv nan tout, nan tout, nan kat kwen tè a. Nou ap jwenn 1 milyon Ayisyen enskri pou pwojè a. Menm si se 1 dola k soti nan men chak grenn, e m konnen ap gen plis, paske gon madanm la ki di w l ap bay 4000 dola. Konbyen w ap bay ou menm, frè m? Ou konprann? Sa vle di, si nou gen 1 milyon Ayisyen, mwen menm m ladan l, madanm m ap ladan li, menm pitit mwen m ap enskri. Bon, mwen lakay mwen, m ka fè 5 moun. Antouka, e. Sa vle di, si yon fanmi, of course, men si yon fanmi gen 5 moun, ou 6 moun, yo ka enskri tout moun lakay yo pou li, moun ki enterese yo. Men anba live la, la m wè gen 4700 konbyen moun. Si gen 4700 moun sa yo, chak moun sa yo gen yon fanmi ki ka bay, epi y ap pale a zanmi, pale avèk moun, ou konprann mwen? N ap gen 1 milyon Ayisyen Men lè nou pral fè, lè nou pral fè l, e se pa bliye se yon kolaborasyon nou pral fè l. M pa vle kòmsi anyen, kòmsi se Jimmy. M pa, mwen, m toujou di l, mwen menm m pa bezwen okenn glwa. Se enterè peyi Dayiti, sa vle di sa. Monchè, ban m di w byen, ou pa chèche glwa, men ide a soti nan ou menm, n ap bay glwa a moun ki ke glwa reveni. Non, ide a soti nan pèp la, se yo ki vle l, se yo ki mande l. Bon, ban m di w, se yon ide m te genyen tou, ban m di w byen, se yon ide m te genyen, m te konn ap pale l a madanm mwen, mwen m pa t ko konn kòman pou m fè l. Men lè m tande w di l la, mwen di ban m kontakte w, m konn ap tande emisyon an tout tan. M subscribe ladan l, men m pa janm rele. Men aswè a la m di monchè, ban m rele w pou m di w monchè, m apiye ide a 100%, e bò kote pa mwen, m ap fè tout sa m konnen mwen pou m patisipe. Ebyen, antouka, nou pral fè posib nou, nou pral wè kòman nou kapab fè sa. Men la, e nou nan epòk, e nou, e se dyaloge n ap dyaloge, sa vle di ke nou gen plizyè lòt etap serye ke nou poko kòmanse. Donk, pou lenstan, n ap pale. Wi, wi, definitivman, definitivman, mwen wè e m konnen ke se ide ke n ap rasanble, e ke osito ke nou, tout ide yo rasanble epi nou konplè nan sa ke n ap fè yo, Ebyen kounya la nap ka mete tout ide sa yo ansanm epi pou nou kòmanse konstwi sa nap fè a. An menm tan, si gen moun ki gen eksplètiz nan bagay sa yo, yo kapab rele pou bay ide, paske nou pa bliye se chèche n ap chèche. Mwen menm pèsonèlman, m pa konn abitye fè jan de bagay sa yo, sa vle di ke gen anpil bagay ke m pa konnen. Donk, se pou sa m di nou se pa pou mwen pèsonèlman, se yon bagay n ap fè ansanm ansanm pou nou eseye konprann kòman nou kapab fè l, pou l pa ban m pwoblèm pèsonèlman e pou l pa bay pèsonn pwoblèm, paske pa bliye si w pral ramase kòb fòk nou konn ki kote nou pral met kòb sa, kiyès nou pral bay li egzakteman, san ke gouvènman an pa ban m pwoblèm mwen menm. Fò n gen tout enfòmasyon sa yo. Vwala, se sa. Fò tout bagay yo klè. Fò tout bagay yo klè. Tande non JB, si w ka ajoute mwen sou gwoup WhatsApp ou a, pou lè m kapab kontak, pou lè m kapab even chat. Antouka, sa se Salomon ki okipe l de gwoup WhatsApp la, men m panse se, bon, fòk ou ta ekri m, ekri m, ekri m. Pa voye m mesaj vokal. Ebyen ok, paske m konnen li difisil, m eseye anpil avèk anpil pasyans anvan m reyisi rive antre la, li difisil. Wi, se sa. Dezole. Ekri pou nou ekri m. Si gen yon moun ki bezwen m, ekri m pa nan 514 lan 567 10 65. Ekri m sou WhatsApp. Men pa voye mesaj, paske m pa an mwa, m pa gen posiblite pou m tande tout mesaj yo, paske gen twòp mesaj. Ou konprann? Men si w voye yon ti mesaj tèks, m ap gentan wè l. M ap gentan wè l. Ebyen, mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm gason. Pa gen pwoblèm. Bon, ok, e ou konnen fò m antre an Repiblik Dominikèn. M te di, nòmalman m te di m prale wi, bon. Mezanmi. Ok, n ap salye. Men pa bliye ke aktivite sa, m gentan pale avèk Eber Kadans TV, e li trè enterese tou. E men m poko pale avèk Bosta, ak tout lòt moun, tout moun ki vle rantre ladan, si gen posibilite, ede nou rantre ladan de fason serye. N ap salye La Repiblik, kòman w ye frè m? Kòman w ye frè pa m? Mwen anfòm. Wi Jimmy, vrèman mwen tande pou afè bagay elikoptè a, li tap vrèman bon pou nou Jimmy, paske Ayiti vrèman nesesite sa Jimmy. Men kòman sa tap pi bèl jis ou konnen kòman sitiyasyon an ye. Jis, ou ka gen dwa ouvè yon kont, men pou ta ouvè kont lan, fò ta gen yon moun nan leta, fòk leta ta mete tèt ansanm avè w pou ouvè kont lan, sa vle di pou moun pa ta ba w pote chòk. Pou ouvè kont lan, la li menm, kont sa, w ap reskonsab, ou menm Fondasyon Busta John avèk Kadans TV, w ap reskonsab kont sa, epi lè chak moun ki voye kòb la, ou menm w ap gen kontwòl kòb k ap antre a, epi leta ap gen kontwòl kòb k ap antre a. Lè konsa, tout bagay k ap fèt ap fèt fasilman e tout bagay ap òganize. Paske si se pa fè anyen nan tèt cho, paske elikoptè a, si nou genyen l Ayiti, l ap vrèman enpòtan. Premyeman, depi nou ta fin gen yon elikoptè Ayiti, Ayiti ap tèt frèt. Paske gen anpil bandi k ap tonbe, paske y ap gen bagay y ap krent fè, e n ap ka, gen de bagay y ap fè, l ap fasil pou nou ta chèche yo. Paske lè bandi an sou pou yon machin, lè y kidnape yon moun, epi bandi a, li pa ka di menm kote y kidnape moun nan, e la l antre ansanm avè l. Non, li ka fè nenpòt 30 minit anvan. Fòk nou gen yon bon elikoptè ki pa pran bal tou non la. Ki nan. Natirèlman, natirèlman. Panse byen Jimmy, pou Ayisyen ki nan peyi aletranje, bon mwen menm m nan Repiblik Dominiken, si bagay sa ta ouvè mwen m ka reskonsab pou m bay nenpòt 500 a 400 dola ameriken. Paske pou peyi m m ap fè l. M ap fè l pou pitit mwen, mwen menm. M ap fè l pou fanmi m, m ap fè l pou pèp la. Entonse, lè konsa, lè nou menm nou isit, oke, Ayiti ap pase nan tout jan de bagay sa yo, se pou nou wont lan soti. Se sa k fè maten an m ekri yon bagay, m ekri yon bagay sou chèn Pale Ayiti, lè y ap pale, m di non, gen de salopri, padon figi nou, piga nou pase yo sou moun, paske gen bon moun k ap gade yo. Gen de bagay pou nou pa, fò nou ta pab respekte, pou nou pa pase yo pou lòt nasyon pa wè yo. Wi, se sa. Sitou pa mete yo sou Facebook. Seri de vye imaj, prizonye k mouri. E ou konprann, pa pase bagay sa yo. Frè, mèsi anpil. Natirèlman. N ap pale, kòm nou nan etap 0, men trankilman, 1, 2, 3, 4, ensi de swit. Mèsi anpil. Dakò. Mèsi ou menm tou. Vwala, e mwen menm bò kote pa m, ebyen, e m ap di tout moun mèsi anpil. E n ap kontinye fè rechèch yo pou nou wè kòman nou kapab fè sa. E nou pral eseye pale avèk moun pou nou pale, pou nou wè si gen posibilite. E m pa vle pèsonn deja two kontan, oh nou pral gen elikoptè. Non, nou poko rive nan etap sa. An nou chèche, an nou chèche solisyon ansanm pou nou wè kòman nou kapab fè sa. E mesye dam, si l posib, si l posib. Si l pa posib, n ap vin kote w, n ap di w, ah, men tèl obstak, men ki pwoblèm ki genyen, men si, men sa, men sa otorite gouvènman an di nou. E m panse se la ke nou rive la. Oke? Antretan, m ap di tout moun mèsi anpil, ke Bondye beni nou. E m pa gentan jwenn mizik lan pou zanmi an, m panse petèt nan pwochen emisyon e n ap mete l pou li. Mèsi anpil tout moun, babay, m ale, m kòmanse fatige. Babay, mèsi anpil. Depi w wè m fatige, m ap kouri. M ale. Sak pase se Felicia Rossy wap gade ou nap fè bon ti. Pa bliye abone nou epi klike sou ti kloch la pou chak ou gon nouvèl video pou nou ka an premye konn tout enfòmasyon kap pase nan peyi a e dan le mond antye. Sou chèn.